Mezanmi, eskize m wi. M te gen yon apèl monte ki te koupe live la. M vrèman dezole pou sa. Mwen sorry paske m te gen yon apèl monte ki te koupe live lan. Na va eskize m pou sa. Bonjour Fia. Bonjour Civil. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere ke nou tout byen. E pa manti non, moun yo gate manje a. Kòman nou ye? M espere ke nou tout byen. Anfèt, se toujou yon plezi pou mwen lè m monte pou m fè live yo avèk nou. Nou konnen depi gen ti tan, fò m ba nou l pou nou poze kesyon. Nou kapab rele sou live lan pou nou pale tou sa. Fanatik Komedyen Lakay yo, kote nou? Fanatik Rèv Pa m. M konnen gen moun ki pa janm rate yon epizòd Rèv Pa m. Haha, James Love. M ap vini. Bonjour Alfonso. Kòman w ye? Ki timoun? Walens, Civil. Nou poze wi zanmi m. Alò mwen mete link YouTube mwen an. Mwen mete link YouTube mwen an la. M pral epengle l pou nou tou. Mwen genyen 27 moun ki monte la. M ap mande nou silvouplè, si nou chak te ka ban m yon grenn abòne nan YouTube lan, li t ap bon pou mwen anpil. Mèsi Greggy. Mèsi, mèsi, mèsi. Bonjour Louvens Mon Désir. Nou konnen deja se Michou. Nou kapab poze kesyon. Nou kapab rele sou live lan. Fanatik Rèv Pa m yo, kote nou, kote nou? Moun ki gentan monte yo, pataje live lan. Nou konnen deja se Michou Chouchou. Michou boul sèk. Gen 27 pitit. E pa manti non. Mèsi deja Walens. Mèsi, m ap tann ou. Oh, salut, c'est moi, Paikun. Bonsoir, Paikun. Bonsoir, Miss Silly, Raphaël. Gon moun ki mande m pou m pran sou live lan la. Paul Mathurin, pa. Bonsoir. Bonsoir, Michou. Bonsoir, bonsoir. Sa k ap fèt, Michou? Anfòm, wi, ou menm? Ah, m trè byen, gras a Dye. Ok, ki kote w ap gade m? Ah, Brezil, wi. Ok, m salye tout fanatik Komedyen Lakay ki nan Brezil. Komedyen Lakay gen anpil fanatik Brezil, anpil fanatik Chili. M voye salitasyon pou nou. Se yon plezi. Ou menm tou. Mèsi. Apre sa, tout bagay ok? Ah, tout bagay ok. Kounye, apèn sot travay la. Ok. Menm inifòm travay la sou mwen, menm etire m poko etire inifòm travay sou mwen la. Epi w vin tonbe sou mwen la. M vin tonbe sou ou la. Sa fè m plezi. Ni mwen tou, wi. Dakò, se te yon plezi. Bon travay nan kominote ayisyèn nan. Mèsi, mèsi. Ok. Dakò, bye. Dakò. Bye, ciao. Bonsoir, Marcoli, Edouane. Bonsoir, Jesnel. Papi Rubens, bonsoir. One love, papi chéri. I love you. M salye papi m Rubens ki anba live lan. Bonsoir Edmond, bonsoir Samuel, bonsoir Samuel Dorsey, Edmond Romel. Papi chéri. Bonsoir Sergina. Samuel Dorsey di pou m rele l. Ban m gade m wè non. M wè lòt moun ki monte, li desann, malerezman. Samuel Dorsey, kote w ye la? Samuel Dorsey, Samuel Dorsey. Mèsi Edmond. M ap eseye pran Samuel. Alo? Hello? Wi. Allô? Wi. Bonsoir, Isabelle. Bonsoir, Samuel. Kòman w ye, Michou? Aktris pa m. Mwen byen ak Jezi, mèsi, e ou menm? Mwen ba w konnen nou anfòm wi, aktris pa m. Ok, ki kote w ap gade m la? Monchè, m ap gade w la depi Brezil, manman. Oh, m salye tout fanatik Brezil yo. Moun Brezil, moun Chili, Komedyen Lakay plen fanatik nan zòn nan. M toujou voye respè pou nou paske nou sipòte gwoup la anpil. Anpil, anpil wi cheri. Aprè sa, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi cheri, e pou ou? Anfòm, anfòm. Paske m pa tèlman anfòm paske rèv pa m nan paske m pa wè ladann paske m pa santi m alèz vre non. Ebyen w ap gade m la. Ah wi, se sa, e sa k fè m ap swiv live la paske ya, paske m ap swiv live la paske mwen m te anvi pale ansanm avè w wi paske tout sa yo lage m ap swiv yo m pa janm wè w m santi m pa alèz. Oh, erezman, erezman, jodi an ou tonbe sou mwen. Monchè, chaje wi man. Sa vle di sa yo te ba w fè a ou fin fè l. Gen plizyè lòt moun ki anvi. Ya, ya, gen plizyè lòt moun ki anvi patisipe. Se te yon plezi pou m te pran w. Enben ok. Ni mwen tou atis pa m, paske mwen renmen w anpil vre. Dakò manman. Mwen renmen w tou. Bye. Dakò cheri. Bye. Paske m pa konn goumen ki fè m kite Tizou bat mwen, Alexis. Sa m te ka fè, m t ap kite l tiye mwen. Thank you, Edmond. Bonsoir, Mario John France. Talè ap pase kidnape. Bon, poukisa se sa on moun chwazi di anba on bagay? Shit. Bonsoir, Widlin, Dieudonné. Bonsoir, Jolie. Merci, chérie. One love. Bonsoir, Ronald, depi Sendomeng. Salut tout fanatik Komedyen Lakay ki Sendomeng, Chili, Brezil, Etazini. Merci, c'est de la pierre. Paske Tizou ka bat mwen k fè m kouri devan l. Abo, abo, zanmi pa m, sa k ap fèt cheri? Merci, Sedona. Ki mal ki genyen nan sa? Maslin. Men gwosè w pou kite ti sexy tizou fè w pete kouri. Oh, valè moun ki gwo ki pa gen fòs. Valè moun ki gwo ki pa gen fòs pou yo goumen. Podyab mwen. Kote m te ka kite malerèz la bat mwen. Ou konnen m pa ka lage w abò, afè pa m. Bonswa Anperè Wesner. Ti bouksen ki anba live lan. Salitasyon pou ou cheri. Tu me manques énormément boubou, tu me manques. Pè m pè pou kisa? M pa pè. Gon moun ki te di m rele l, m ap rele l la, m pa ka jwenn li. Mèsi Stevens. Mezanmi, fanatik rèv pa m yo. Ann fè yon ti pale. Kòman nou wè feyton an? M konnen anpil moun ap mande pou mwen, anpil moun di m yo sonje m, anpil moun di m yo anvi wè m. Men kòman, kòman, kòman? M ap tann nou wi. Kòman nou wè? Feyton ap byen pase la. Kot fanatik rèv pa m yo? Bonsoir, Wisnel, depi Brezil. Wi, Jocelyn. Bonsoir. Tout moun ki anvi vin bò kote m yo come. Ey, di mari w Gérald li fè. Alo? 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 Wi? Bonsoir, kòman w ye? M pa wè moun m ap pale a non. Ok. Ti mari w Gérard li fè twòp mal ak ti liv. Gen moun ki ta renmen gen ti liv Gérard la wi. Vin jwenn mwen non Jean Toussaint. Walens, ban m eseye rele w non. M ap eseye rele w wi la Walens. Bonsoir Ricardo, fanatik Komedyen Lakay ki Montréal. Ricardo depi Montréal, salutations spéciales à toi cher. Alo? Alo? Wi? Alo? Wi, bonsoir. Bonsoir, kòman w ye? Anfòm, anfòm, e ou menm? Mwen byen, wi. M wè plizyè tèt kole ansanm, wi. Alo? Ansanm. Mwen Alo? Wi, wi. Eskize wi, gon moun k ap pede rele m, k ap koupe apèl lan. Ki kote w ap gade m la? Padon? On moun k ap rele l k ap koupe apèl. Depi Chili. Ok. Bonsoir tout fanatik Komedyen Lakay ki Chili. Tout bagay anfòm? Kanmenm nou tout bagay anfòm, nou resevwa l, men anplis, plizyè fwa m voye yon demand pou ou sou Facebook, men w pa janm agreye demand lan. Oh, ou konnen demand yo anpil pafwa, ou gen difikilte pou desann pou al chèche yon moun, ou konprann? Alò mèt. Moun k ap jwe avèk Dema. Ou mèt efase l epi revoye l ankò, m panse m ap pran l aprè sa. Ta sitou fè sa paske m anvi, anfen, an reyalite m anvi gen yon kòm zanmi m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, n ap zanmi. Ok Michou. Dakò, se te yon plezi. M pral fè sa kounya la. Ok, ok. Bye. Bye, pòte w byen, pase bòn fen de journée. Ou menm tou. Èske w ap kite Tizou pran nèg la nèt? Moun ki ka jere fanm nan, nèg la e li k pou avè l l ap rete. E pa manti, Ronald. Kòmsi m pa wè poukisa yon moun monte anba yon live, se sa, se de sa l vin pale. Kòmsi yon bagay ki fristran, yon bagay kòmsi k ap met dlo nan zye moun, se de sa li vin pale anba yon live. Jean Toussaint, prepare bag ou cheri, n ap marye. E mèsi. Bonsoir, bonsoir. Mezanmi, mwen te nan apèl lan, gen anpil moun m pa gen tan ki monte, m pa gen tan salye. Mwen salye tout moun k ap gade mwen, ke se swa Ayiti, Etazini, Chili, kèlkeswa kote w ye a. M voye yon gwo salitasyon espesyal pou ou. Se siman si w ka anba live lan la, ou se fanatik mwen, ou se fanatik Komedyen Lakay, ou renmen travay k ap fèt lan. Alò mwen voye salitasyon pou ou. Se Dona vin fè bizou an cheri. Mwa. Bizou. Esaïe Félix. Esaïe menm ap rele w wi. Wi, se pou sa m kite ak Gérard menm. Gérard renmen fanm twòp. Bonsoir Pierre Odani. Mwen byen cheri. Ok Angelo ka poze kesyon an se pou sa m vin la. Ou santi w ta kisa PDG? Wi se Donald depi Sendomeng salitasyon avè w. Alò jodi an se 11 11 novembre 2020. C'est la journée internationale des célibataires. Tout moun ki selibatè yo. Merci Wisnel. Fèt sa a se yon gwoup etidyan chinwa nan ane 90 ki te vini avè li. Journée mondiale des célibats. Non sèlman yo te fyè pou yo te pran lari pou di ke yo se selibatè, men yo se yon fason tou pou yo te soti nan seliba. Ou menm ki seliba jodi a, m ka di w bòn fèt. Pandan se tan, m ap konseye w kite etap seliba. Ok, Samuel. Non, le problème qui se pose, moun yo ap di m rele yo, m ap eseye rele yo la, m pa jwenn yo. Ok, Junior. Dejus. Maslin di pou m rele l. Non, Yves Nicolas, non, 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 chéri, non, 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 non. Moun yo di m rele yo, lè m rele yo, m pa jwenn yo. Kidonk, pa gen anyen m ka fè. Gon moun ki di m rele la, se do, se Dona Pierre. Fanatik rèv pa m yo, kote nou? Hein? Fanatik rèv pa m, moun ki p ap rate. Oh. Alo? Alo? Wi, bonswa. Bonswa. Ki kote w ap gade nou? M ap gade nou depi Kwadèboukè. Oh, moun Kwadèboukè. Ya. Salitasyon pou tout moun Kwadèboukè k ap gade nou. Mèsi espesyalman avèk mwen menm. Ok. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, wi cheri, a ou menm? Mwen byen, byen, gras a Dye. Ok. Depi ki kote ou an live la? Ou te rele pou yon kesyon, non? An? Ou te rele pou yon kesyon? M ta renmen konnen ki kote ou live. Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn. Alò, m t ap swiv live lan, so m te chwazi voye yon demand ba ou. Paske m wè tout moun k ap mande w pou rejwenn yo nan live lan, so ou pa rantre an kontak avè yo, m di ban m eseye mwen kanmenm. Non, m antre wi, gen moun yo m pa jwenn. Ah, ok. Yeah. Ah, m te vle felisite w deja pou bote w. Dakò, mèsi. Malerezman, ta sanble ke entènèt misye ap bay pwoblèm. Pétion Pierre, Pétion Bien-Aimé depi Chili, bonsoir. Merci Dieu juste. Junior Gonzalve, zanmi pa m, sa k ap fèt? Samuel. Kòman nou ye, kòman nou ye? Mèsi Alexis. Bondye fè ou te la pour la correction. Oh, m pa p antre Jera mwen menm. Kòman pou m fè antre Jera? Bon kote m ye a m pran nouvèl se fanm Jera ap leve. Jera chita l ap pran fanm pou m antre l. Kite m di w. M pa jwenn ou pou m rele w la a non. Malerezman m pa jwenn ou pou m rele w. Eveline m ap pran w, degaje w pou pran apèl lan. Wi, kominikasyon koupe, ta sanble sinyal ou pa twò bon. Jean Elie, nèg Senmak, sa k ap fèt? M salye tout fanatik e komedyen lakay ki Ayiti. Senmak, Pòtoprens, Kwadèboukè, Jakmèl, e Okap, Gonayiv. Mwen salye nou. Fanatik rèv pa m yo. Kote nou, kote nou? Eveline voye yon demand, m eseye rele l, li refize apèl lan. Malerezman. Angelo. Hola, hola. Wi, bonswa. Hola. Bonswa. Kòman, kòman ye? M anfòm wi, ou menm. Angelo, m ap rele w talè. Wi, m anfòm wi, ou menm. E, fò m di w, e, m gen yon kesyon pou ou. Wi. Depi m E, ou ka di m kilè, e, ou ka di m kilè, e, siksè Chèlbè ap pete nan figi Zòbòt avèk, e, Blina? Wi, m ka di w wi. Anben, kilè l ap tonbe? Swiv feyton an. Ou vrèman swiv feyton an toujou? Men, se yon repons. Anben, pa gen pwoblèm. E m felisite nou. E m felisite nou pou feyton an paske m p ap rate l. Depi w wè m vini, paw! Ya, sa fè m plezi. Ah, ok. M ap koute w depi Chili, pa gen pwoblèm. An pasan, w ap wè m mete link YouTube mwen an la, ou ka jis antre sou li pou al ban m yon grenn abòne nan YouTube la. Ah, men pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Nou la pa. Ok. Ok, mesye Jean Toussaint. E ou menm ki ta renmen fè po w bèl, ki ta bezwen retire tach, bouton, lota, w ap jwenn Laura Beauty Plus, www.laurabeautyplus.com. Si w bezwen fè ti po w bèl. Alo? Hello? Hello? Bonsoir, Jesus, depi Brezil. Alo? Merci, Junior. Non, m pap ka voye chache Gérard. Bonsoir Estiverne, mwen trè byen gras a Dye mèsi e ou menm. Nèt misye pa bon vre non. Merci Junior. Mezanmi, chanèl YouTube mwen an. Mèsi Wisnel ki deja abòne, yo voye notifikasyon ban mwen di m ke ou fèk abòne. Mwen mete link YouTube mwen an la. Ou menm ki ta renmen mwen, ki ta renmen konnen plis de mwen, sou vi m aprè Michou, mwen envite w al abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Mwen epengle link lan la tou. Al ban m yon grenn abòne, al sipòte mwen. Ou renmen m, m konnen ke w renmen m. Men montre m ke w renmen m lè w al abòne avèk chanèl YouTube mwen an. M pa mande kòb, e si gen moun la, si m ta mande la, k t ap di m mande yo yon move lè. A monchè, ou mande yon move lè, nou p ap ka jere w bagay sa yo, ou konprann? So, al abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Silvouplè. Alteus, lè m rele w m pa jwenn ou. Lè m rele w, m pa jwenn ou. Bonsoir Nono. Pa gen anyen non, pote yon bagay pou mwen. Nèg Senmak. Si m konn bout yo Junior, si m ta ba yo yon bil la y ap kouri wi. Depi m ba yo bil la y ap kouri. So, ou pè bil, ou pa vle pran bil yo, m konseye w al abòne a chanèl YouTube mwen. L'amour ne fait pas kriye. Ou kwè koze Alexis? Willy Love, m ap tann ou, m ap tann ou. Senmak ap tann ou, de bra louvri. Jean Toussaint pa di m mèt mande w san pwoblèm. Pa di m mèt mande w san pwoblèm. Si w ap ban mwen, ban mwen. Pa di m mèt mande w. Dayè si m mande w, w p ap ban mwen. So al abòne a chanèl YouTube mwen an, ok? Ok, mesye Jean Toussaint. Al abòne a chanèl YouTube mwen an. Anperè Wesner, sa k fè m bèl konsa, se gras Bondye. Se pa anyen m fè pou sa. Se gras Bondye. Bonsoir, James Senatus, Sauveur. I love you too. Michou Boul Sik. Chanèl YouTube lan se Madame Rino. Junior di bal bil la peye. Enben ok Junior, m pral ba w bil. Pinga w kouri non. M pral ba w bil pou w peye, tande. Chanèl YouTube lan se Michou Boul Sik. Michou Boul Sik. Ok, link lan la tou, se jis rantre sou li, al banm yon grenn abòne. Oh Sauveur, m pa konnen. Mwen menm se jis disponibilite pa m nan m te kontwole. Nèg ki pa vle, nèg ki pa flannè k ap fè bil. Poukisa w pa di e nèg ki pa flannè k tann fanm mande yo? Depi w wè e nèg k ap tann fanm nan mande yo lajan, paske l pa flannè wi. Se bay fanm nan lajan. Ok? Mesye yo m tou voye sa pou nou. Pa tann fanm mande nou lajan pou nou ba l lajan. Ou wè lè w tann fanm nan mande w pou ba l lajan, l ap tann, l ap tann pou mande l lòt bagay la tou. Men w wè lè w bay fanm nan lajan san ou pa tann li mande w, w ap wè l ap ba w lòt bagay la san w pa mande. Sanzatann w ap wè chita l voye yon ti foto pou ou. Sanzatann l ap fè w yon sipriz. Sispann tann fanm mande nou, manyè bay fanm lajan san l pa mande nou. Ok? N ap fè m ouvri yon sijè la wi. Swiv mwen non Janvier, swiv mwen. Jean Toussaint, fanm pa gen pri. M pa bezwen di w pou mwen. M pa gen pri. Ou pa ka mande m konbyen m vle, m pa gen pri. Ba w bil pou kouri, w ap kanpe la, Wesner, w p ap fè yon pa. W ap kanpe la. Non, non, Zòbòt pa sè mwen. Mwen p ap kouri pou bil ou bee, paske ou se yon atis mwen love anpil. Ou pa bezwen tann pou ap kouri pou bil mwen. Mèsi Samuel Dorcé ki fèk abòne a chanèl la. Mezanmi, al abòne avè chanèl YouTube lan. Silvouplè, nou pè bil, al abòne a chanèl la. Pou n pa kouri pou bil. Ou tande sa lòt la di m la, ba l bil pou l kouri. Al abòne a chanèl la. Michou Boulsik. Nan YouTube, Michou Boulsik. Men link lan la, jis rantre sou li, epi baton. Bon, ann pran sa kòm yon sijè pou n debat non. Èske li nòmal pou yon fanm, non, èske li nòmal pou yon gason ap tann se madanm ni oubyen mennaj li ki pou mande l kòb? Èske l nòmal? An kesyon. Èske l nòmal pou yon mesye ap tann se madanm ni ki pou mande l lajan oubyen mennaj li ap mande l lajan? Geneva, mèsi cheri ki fèk abòne a chanèl YouTube la. Mèsi anpil Samuel, mwen wè ke w abòne, m te wè kòmantè w yo. Mezanmi lè nou fin gade yon videyo kite yon ti kòmantè pou mwen. Non, mwen pa sè Zòbòt. Mwen pa sè Zòbòt. Mezanmi, m p ap gentan li tout kòmantè yo. Janvier, chanèl YouTube lan se Michou Boulsik. W ap jwenn link lan la menm epengle l. Ok, epi w ap jwenn li sou paj Facebook mwen an tou. Michou Boulsik. Al ban m grenn abòne yo. Nou pè bil, al abòne a chanèl la. Ok? Mèsi Exilas. Michou ban m bil m ap peye men fòk nou fè yon ti womans. Menm jan lè w te di ou pral nan jèn nan, ou t ap pran plezi nan. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Tèt chaje. Gen twòp lougawou pami medam yo. Ou mèt ap ba yo, yo, ou mèt ap ba yo, jou ou pa bay la epi yo mande w goute lanbi a, y ap di w o ou pa depan. Tèt chaje. Wi marenn, paske menm Bondye di mande w a jwenn. Oh! Fiyèl mwen, manti w ap fè. Manti w ap fè paske depi w touche, ou bay madanm ou kòb. Li pa bon pou se fanm nan k ap pede mande. Alexis Revy, mèsi pou grenn abòne w la cheri. Mezanmi, al abòne a chanèl YouTube la. Al abòne a chanèl YouTube la pou mwen. Ou renmen m? Al abòne. M pral, m gen pou m pran kesyon oze, repons oze. Kesyon oze, repons oze nan yon live. Men a kondisyon fò nou abòne a chanèl YouTube la. Sinon, m p ap reponn pyès kesyon. Pa di sa non, ou pa, fiyèl mwen ou pa janm tann madanm ou mande w pou ba li. Depi chèk la tonbe la ou bay madanm ou lajan. E m wè li nòmal. Gason pa dwe tann fanm mande l, ou konnen tout sa fi a gen bezwen. Sitou si l p ap fè anyen. Menm, bon, menm ke fanm nan ap travay, fò w tcheke. Sèl sa m ka fè pou ou se vin pou epi mete m bò kote w. Jésus, quel amour! Non bee, li pa nòmal. Yeah, li pa nòmal. Boyfriend pa dwe girlfriend lajan se yon kesyon de volonte. Really? Si girlfriend ou al kote w ou wè pantalèt li chire, w ap kritike l. Ok? Si w gon girlfriend ou wè l ap mache sal nan lari, ou p ap frekante l. Kite m di yon bagay. Pandan mwen rantre sou sijè sa. Gen jan yon fi prezante l, nou p ap janm al pale avè l. M sorry paske m p ap ka li tout kòmantè yo, m vle fè yon ti pale de sa. Gen de jan nou wè yon fi nan lari, mesye, nou p ap janm koutize l. Nou p ap janm adrese l lapawòl paske n ap wè karakteristik fi sa a, jan fi sa a prezante l lan, fi a pa clean, fi a pa pwòp, nou p ap janm, janm, janm al pale avè l. Se menm jan an tou, fò n met nan tèt nou, lè nou wè yon fi nan lari, li gen yon bèl koup nan cheve l. Li gen yon bèl koup nan cheve l, li fre, e m ap rele talè, m ap rele talè. Fi a fre, fi a byen abiye. Wi, ou mèt ban m yon verite Nònò. Si fi sa a se pa travay l ap travay, se sur, ok, ban m di, si fi a p ap travay, oubyen li pa genyen paran l k ap ede l, M di, se swa l ap travay oubyen paran l k ap ede l. Si se pa youn nan ka sa yo, se mari l, nèg li, ki okipe l, ki fè l fre, ki fè l bèl. Kidonk, si nan ka sa a, bon, ann di ann Ayiti. Ann Ayiti, tout moun gentan konnen ou sou kont paran w, oke? Jèn fi a sou kont paran l. Osito ke paran konnen ou gen mennaj, li neglije w. Si l te konn ba w 50 goud, w ap leve yon granm maten, se swa l pa ba w menm oubyen l ba w pi piti. Oke? Se swa. Gason k p ap depanse toujou renmen bèl fanm epi yo jalou. Wi! Ayiti, depi fi a sou kont paran l, Osito ke l konnen pitit li a, li genyen yon lòt, li genyen yon mennaj, li neglije l. Yo lage tout responsablite yo sou kont mennaj la. Mwen tèlman renmen bay fanm mwen lajan, li ban m yon ti non Baya. Mwen te panse se Bayakou li te di m wi. Se aprè li di m se paske m byen jere l, li rele m Baya. Mwen bay kòb san li pa mande m. Bon, se yon bon jès kanmenm. Lè w bay madanm ou, Bondye beni w. Lè w bay madanm ou lajan, Bondye beni w. Mezanmi, pataje live lan wi, m konnen nou. Pataje live lan. Lè w bay on fi ou renmen lajan, m wè li nòmal. Li nòmal, ou renmen fi a ou ba l lajan. Si w wè fi a sal nan lari ou p ap pale avè l, ou p ap koutize l. Nan lari, w ap neglije l. Kidonk, bay madanm ou lajan. Depi sou je w, m pa wè sa m ta di pou ou. Èske w konn bay madanm ou lajan? Yes, mwen menm? Anvan m di bonswa, ou konn bay madanm ou lajan? Bon, tou depan, tou depan. Kòman tou depan? Di wi! Wi. Bonsoir. Bonsoir. Kòman ou ye? Anfòm, anfòm, wi, e ou menm? M anfòm, m anfòm. Men se pou la premyè fwa, wi, m ap swiv ou la. Vrèman? Se sa k fè m di aske pou mwen monte sou live la, epi vwala, pou m fè konesans avèk ou. Etan done ke yon ti bèl kreyòl, sa fè plezi. Ok, ok. Sa fè m plezi tou. Wè, vwala, paske ou konnen nan moman sa li trè difisil. On dirè ke wi, ou natirèl, wè, ou natirèl. Wi, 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 tèt grenn. Vwala. Ki pa fasil, ki pa fasil twouve yon jèn timoun nan laj ou konprann, kenbe ti kòl natirèl avèk ti tèt grenn li, sa fè plezi. Mwen, m renmen wè tèt grenn. M konn met fo cheve, wi. M konn met fo cheve, wi. Wi, ou kapab mete l detanzantan. Ou kapab mete l detanzantan. Men chans pou mwen, premyè fwa m wè w, m wè w avèk cheve w. Tèt grenn, bon ti bagay, grenn, grenn, grenn. Wi, a ti chou. Yo toujou di si w bezwen bèlte madanm ou, fè l penyen chou. Si w bezwen bèlte madanm ou. Kote w, e moun ki bò w ye? Fanm Senmak. Ah wè, fanm Senmak. Moun lalo, moun lalo. Wi, fanm lalo. M te gen yon kopin mwen ki te sòti Senmak osi. E li sòti, li te sòti nan yon zòn ki rele Pyè Payen. Mesye, fi sa ban m yon lalo. M fè 2 semèn m ap manje lalo avè l. Tèt chaje. Èske w konprann? Ya, ki kote w ap gade m la? E bon, m ap gade w lwen. M ap gade w trè trè lwen. Ya. Eskize wi. Ami, Ami, ou konnen fò nou pale. Mesye yo neglijan. Sitou sè jou si nèg yo pa vle bay medam yo lajan. Wi. Bon nou pale sou sijè w la. Alò, donk, bay lajan, e sa k fè m di w tou depan. Paske gen de seri de fason yon gason ap bay yon fanm lajan, se du gaspillage. Donk, epi sa vin pèmèt ke fi a pa respekte nèg la. Gon fason ke w bay fanm nan lajan, e ou fè l pa ba w respè. Ou konprann sa m di w la? Gon fason ke w ap vide lajan sou fanm nan, fanm nan pa pa ba w respè, fanm nan pa ba w valè, fanm nan vin pwòp pijon. Yo rele sa isi kote m ye a. Anfèt, lè m pale de bay lajan, m pale de bay, kòmsi pou lè bezwen nesesè. Kòm, ou p ap janm kòmsi leve pou ba yon moun yon kòb. Bon, si se madanm ou nan kay, li pa bezwen gon, li pa bezwen nan nesesite, li pa bezwen dans le besoin pou ba l lajan. Voilà. Ok? Paske madanm nan nan kay la, ou gentan konnen lajan l p ap gaspiye l. Paske l konnen yon jou ou gen dwa pa genyen, l ap oblije save si yon jou pa ta genyen, si madanm ou gon ti, si pitit ou gon pwoblèm, si mari w aksidante, l pa ka al travay. Madanm ou nan kay ou ka ba l lajan san nesesite. Ou ka ba l lajan san bezwen. Paske gon seri de gaspiyaj li pa fè paske depi w nan kay a moun nan, sans de responsabilité yo yo ogmante. Vin jwenn kòmsi avèk yon jèn fi, ok, jèn fi a ki bezwen chanje kwafi de tan a ot, ki bezwen, kòmsi gen anpil bagay l ap bezwen fè. La, m p ap di, m p ap di yon nèg kòmsi bay lajan san gad dèyè. Tou depan de jan de relasyon an ye a, si n gen pwojè davni, tout sa. Voilà, exactement. Ou konprann? Ou pa ka nèg yon fanm pou ap vide lajan sou li. Paske sa pa fè sans. Etan, atan wi, avan m avanse nan koze a, gen yon zanmi la ki di ke se kote ou ye yo di w, yo mande w. Gen youn ki di konsa ke moun sa an Frans depi sou aksan li. Gon moun ki di se an Frans mwen ye, depi sou aksan m. Gon lòt ki di m sa nonm sa vin fè la te kwè se gran frè Obed. Gen youn ki di konsa yo rele sa mawozo, bay lajan san konte tankou moun k ap vann dwòg. A wi. Donk se sa ti mesye. Sa vle di ke, e ou konnen gen anpil nèg. Libertad ap fè m ri. Sa misye di a se vre. Gen anpil nèg kòmsi se yo menm ki vin gate medam yo avèk lajan. Mwen menm, si nèg ap gate fanm ak lajan, se pa mwen menm. E sa, ça ne veut pas dire que si, pa egzanp, m gen madanm mwen oubyen kopin mwen, mennaj mwen. Exactement, ou la, ou an Frans, ou an Frans. Ou la Frans, non? Wi. Ok. Voilà. Donk, sa pa vle di ke m t ap envesti nan madanm mwen, non. Men kòmsi, kòman m ka bay yon fanm lajan le pli souvan, se si, pa egzanp, kote m ye a ou pa kote a, pa egzanp, mwen a Paris la, donk si moun nan nan yon lòt peyi, donk egzijibleman, donk m oblije ba l lajan, paske nou pa menm kote. Men si moun nan menm kote ansanm avèk mwen, se pa mwen ki pral ba l lajan. Paske si mwen menm m ap viv avèk madanm mwen, m pa pral ba w lajan. Paske kontwòl lajan m w ap genyen l. Ou pa konprann? Kontwòl lajan m w ap genyen l. Il suffit que ou depanse l pou yon bòn choz. Ou mèt pale, wi. Wè, il suffit que ou depanse lajan pou yon bòn choz. Men se pa mwen ki pral ba w lajan. Paske lajan mwen w ap gen kontwòl li. Tout sa ke m ap antre, w ap gen kontwòl li, se pa mwen ki pral ba ou. Men si w retire, si w retire 10 ewo, 10 ewo a, il suffit que w retire l pou yon bòn koz. Pa gen pwoblèm. Ou pa konprann? Men m pa pral bay, si m ap viv avèk yon fanm lakay, m pa pral ba w lajan. Paske lajan m se lajan w. M pa pral ba w lajan. W ap pran lajan. Ou konprann? W ap pran. M son moun ki te rele m la, m oblije voye l ale, petèt pou m kapab swiv live lan. Ok, ok. Donk, dikou, se sa. Ti mesye, wè, li enpòtan vrèman, tankou w di, pou yon moun pran swen mennaj li, pran swen. Ban m di w, pa gen bon jènjan san depanse. Menm ke w ta di, a, m p ap depanse pou fanm, m p ap depanse, ou poko jwenn fanm pou depanse a, w ap kraze. Ou poko jwenn fanm pou moun ki mande nèg ki bò m ye. Nèg Benè, for life. M se nèg Benè, m leve Kafou. Nèg k ap koze a fanm a ti wòch yo wi. Bon. Alò, bon, m fè Koze a fanm a ti wòch la, li yon verite men gen moun ki mal pran l. Non, ou ka koze yon fanm a yon ti wòch wi. Si fi a pase l gentan lwen, voye yon ti wòch dèyè l. Ay, ou genlè pran nan sa deja. Trè byen. Bon bagay. Ou pran nan sa deja. Olye ke m di, ey, demwazèl ou byen fè kss kss. Non, m pran ti wòch dèyè. Kounya w ap vire gade m. Ok. Vire w vire gade m kounya la, m konsa konsa. Kounya, men kòmanse pale a. Kòmanse drage w la. E, gon lòt bagay m souvan tande ap di de, etan done ke ou di m, yo di w bon bagay wi, nèg Benè yo di bon bagay. Mèsi Dani. Men li konn sa. Li genlè koute nèg Benè. Nèg Benè se bon bagay yo di. Gon bagay m souvan tande, m souvan wè, m souvan tande tou. Anfèt, m wè nan Facebook, m tande nan bouch moun. Di ke dyaspora Lafrans yo bout di. Dyaspora Lafrans pa renmen bay moun kòb. Ki jan w ka defann tèt ou nan sitiyasyon sa a? Alò, Bon, m toujou tande y ap di sa, e te gen yon eleman Ozetazini ki te menm an live ansanm avèk mwen ke nou t ap pale de sa. E Chili monte pou pi gwo bagay yo di yo ka depanse. Bon, ban m di w byen. Jesyon ke nou gen isi a, se pa menm jesyon nou gen avèk ni Ozetazini, ni Chili, ni lòt peyi yo. Ou konprann? E isi, nou wè fami avan, nou wè yon vi avan, nou fè kèlkeswa sa n ap fè. E ke ou kapab wè tou, l ap raman, m p ap di w li enposib, men l ap trè difisil pou jwenn yon moun k ap viv an Frans k ap pouse kò l sou entènèt, k ap di w li gen si, li gen sa. Paske nou menm nou pa gen fòmasyon sa, 1, e nou pa gen jesyon sa, 2. Paske yo toujou di w konsa ke dyaspora Lafrans, yo pa fè kay Ayiti, Ozetazini, yon nèg pati 2, 3 zan, li gentan fè bilding kay li Ayiti. Bon, moun sa li menm li panse yon lòt jan. Men lè moun nan isi, ou gen timoun isi, ou gen Mezanmi pataje live lan, se yon bèl sijè k ap debat la, pataje live lan pou mwen tanpri. Pataje live lan partou pa bò. Ya ou mèt pale wi. Vwala. Lè w ap viv isi, pa egzanp, ou gen yon fami, ou gentan gen yon fami isi, fòk ou panse pou fami ke w gen isi a dabò ou mete l chita byen, ou panse a lavni timoun ou k ap vini. Aprè, bon, si l posib, ou ka achte yon ti moto. Bon, tou depan, tou depan, tou depan de fonksyonman w. Men nou menm fason, nan kondisyon ke nou fè, nou fè lajan yo, e fason ke nou jere lajan yo tou, sa vin pèmèt ke yo di nou di, paske si yon moun Ayiti mande nou 50 dola, pou n ba l 50 dola, fòk nou byen enbi de sa w pral fè avèk 50 dola. Èske se pa bòz ou pral achte pou w fimen avèk li? Èske se pa wana ou pral fè mache? Èske se pa krèy ou pral fè avè l? Alòske nou redi anpil pou n fè l. Ok. Èske w konprann sa m vle di? Men m panse patou moun yo redi, ke se swa Etazini, ke se swa Chili, ke se swa Brezil. Depi se nan peyi etranje w ye, m panse lajan, lajan li, li, ou gen posiblite pou fè l, men fò w travay di, fò w redi. M panse redi an li patou. Bon, tou depan de yo menm kòmsi ki enpòtans yo bay redi sa, paske pa egzanp, lè n ap di redi, m rete kwè moun Chili se moun ki pi redi pou yo fè lajan, paske avan pou moun Chili gen 100 dola, m panse ke fòk yo fè yon pakèt ap travay, ki tankou m tande. Mezanmi, e pa pou di nan polemik m antre non. Sa vle di lajan Chili a tèlman ba, avan pou yon moun Chili reyalize 1000, 1000 dola, sa vle di sa mande anpil travay. On est d'accord? Donk, cela veut dire que si sa mande anpil lajan pou l fè 1000 dola oubyen pou l fè 500 dola, donk du coup, moun sa li menm, li ta sipoze bay sa anpil enpòtans, paske l ap redi pou l fè lajan. Men, tandi ke se pa sa, se le kontrè. Alò nou menm nou bay sa enpòtans. M pa konnen yo Pataje live lan mezanmi. M ap rele w talè Alteus. M pa konnen yo menm kòman yo redi a, men nou menm nou bay sa anpil enpòtans fason nou redi pou nou fè lajan. Se youn nan rezon osi tou. Mwen pale w de jesyon. Jesyon ke nou genyen an, se pa menm avèk pa yo. Sa vin pèmèt ke yo di nou di. Paske nou p ap bay. Yo di m konsa, lè w mande yon dyaspora Lafrans, li, m pa konnen, li gèlè pa reponn a bezwen, m pa konnen, men m souvan tande yo di sa, moun Lafrans, moun sa yo, yo di, yo pa. Bon, m p ap ba w manti. Pou byen di w, m ap tou ba w yon istwa tou. Gon ti, ou konnen gon demwazèl Ayiti, li di l ap viv Petyonvil, k ap viv Petyonvil, ki non sèlman ki ban m madichon, ki menase m pou byen m ankò. Li menase m, li di m konsa ke swa, kòman bagay la rele, bawon, je sais pas quoi. Li pral pote plent. M tande li pral devan bawon pou mwen pou m fè aksidan. Paske w te avè l. Ou te avè l. Non, m pa t avè l. Non, m pa t avè l. Li men l pa t ap rive jiske la. Non, men, bon, ou konnen kòman de seri de limena sou moun. Donk, jis kòmsi, donk pou byen m. Ou konprann? Men donk, ou konnen bagay yo. Men tandi ke gen moun isi ki bay moun. Gen moun isi ki bay moun. Gen moun isi ki fè don Ayiti. Men nou pa fè l menm jan avèk moun Ozetazini yo. Nou pa fè l menm jan avèk moun Chili yo, k ap pase pou pi bon. Pou di, a wi, mwen fè tèl bagay, e nou pa fè l menm bagay. Èske peyman travay yo fèt, an fèt, payroll, je crois. Èske l fèt menm jan avèk Lèzetazini, les pays d'Amérique, kòmsi pa semèn oubyen pa mwa, oubyen chak 2 semèn? Eben non, men isi nou menm, vwala, donk se pa mwa, ou konprann? Men tou depan, pa egzanp. Oh, ou touche pa mwa Lafrans? Wè, pa mwa. Oh, ki diferan de lòt peyi ameriken yo. Egzakteman. Donk se pa mwa li ye. Donk tou depan, pa egzanp, si yon moun w ap fè, pa egzanp, w ap fè Uber, gen des aplikasyon. Si w ap travay avèk des aplikasyon ki bagay kounye a la, donk yo ka peye w pa semèn. Sa se pwofesyonèl. Donk w ap travay avèk kont ou e ke yo ka peye w pa semèn. Donk, pa egzanp, Uber, Uber Eats, donk, e Deliveroo, jan de bagay sa yo, yo vire lajan ba ou chak semèn. Men se moun kòmsi k ap travay avèk kont yo. Eskize, pou moun ki fèk monte live la, kounye a la, paske mwen anpil moun ap monte, sijè k ap debat la, èske li nòmal pou yon gason ap tann se madanm li k pou mande l lajan? Oubyen mennaj li, whatever sa li ye a. Èske l nòmal pou se fi a k ap mande lajan? Nou te kontre avè zanmi nou ki monte nan live lan k ap eksplike nou yon seri de bagay e nou menm nou te tou pwofite mande l tou kòman sa ye lakay li epi nou te tou ap pran diferans moun yo toujou ap fè dyaspora Lafrans di, dyaspora Lafrans pa bay moun kòb. E se jodi an tou m ap aprann ke moun Lafrans se chak mwa yo touche nan travay yo, m pa t konnen sa ditou ditou. Wi, ou ka kontinye. Wi. Wè, se chak mwa. E fòk m di w byen tou, se chak mwa, tou depan, paske chak moun pa touche menm lajan. Paske m konn tande kantite lajan moun ap touche Ozetazini, epi jwenn avèk isi, se pa menm bagay ke l ye. Ou konprann? Depans yo pa menm tou. E wi, depans yo pa menm. Pa egzanp, isi, le pli souvan, anfèt, yon travay, bon, tou depan, gen tout travay, an. Gen tout travay. Men isi, w ap jwenn pi souvan moun ap travay pou 1500 ewo. 1500 ewo, gen travay se 1200. Wè, gen travay se 1200 ewo. E men gen ti malere, malerèz tou k ap travay 600, 700 ewo, 500 ewo. Sou nèg Chili yo, mwen moun yo ap revòlte la, wi. Ah, mesye Chili yo, mesye, m pa nan pale avè nou. Mesye Chili yo, gwo vant ti tabli yo ye. Y ap travay pou pèp mwen. Odanisi, ou gen rezon pou di paske chak mwa ou touche. Ah ben bon. Ah ben wi, ban m di w byen, kalkile w byen. Kalkile w byen, ban m di w byen. Non, moun ki di sa, ban m di w byen. Lè lajan, lè, moun New York, m salye moun New York yo, Fernando Olivier. Lè nèg Etazini an ap ogmante lajan, ou fè, ap lajan l ap konte, ou fè kare ap travay ou menm. E nou menm isi? Ya. Paske yo touche pa semèn, ou menm ou la pou mwa. Sa vle di lè moun nan sou 2, 3 semèn ap touche, ou menm ou fè kare ap travay. Byen si ke si, se konsa. Èske ou konprann? Donk, se youn nan rezon ke nou menm nou oblije pa kapab reflechi menm jan, nou oblije pa kapab fè l menm jan. Donk, bon m di w byen. Gon moun Kanada ki pale la, li di li menm li touche chak semèn 700 dola. Chak semèn 700 dola. Bon. Ok. Bon, tant mieux, tant mieux, donk se bon. Donk mwen menm m pa oblije di, pandan se tan mwen m ap di w sa, mwen menm. Benji. Wi, w ap tande m? Ya, m ap tande w, wi. Wè, wala. Pandan se tan ke mwen menm mwen ganye le mwa, men osi, travay nòmal mwen, se pa semèn yo vire lajan m sou kont mwen. Men, sa se yon lòt bagay li ye, se paske vin gen yon lòt sistèm isi, w ap travay sou kont ou, w ap travay sou kont ou avèk yon sòt de aplikasyon. Èske w konprann byen sa m di w la? Talè, talè. Yon moun ki fè yon kòmantè la, m pa ka kenbe. Sa moun nan di, ban m gade pou m wè. Moun nan fòs bwè konprime pou yo pa sot grangou. Kòman, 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 kòman? Non, non, ban m gade l. Sa l di, sa l di? Dlo ap sot nan zye m. Moun Lafrans bwè konprime pou yo pa soti grangou. Pou yo pa soti nan gou? Pou yo pa soti grangou. Ok, moun Lafrans bwè konprime pou yo pa soti grangou. Kiyès moun sa? Michelson. Bondye wè w tande Michelson. Woo! Mezanmi wo, kòmantè yo ap Michelson, Bondye wè w Michelson. Men pou byen di w ke m pa konnen bon. Verite a fòk nou bay li, mesye dam. Moun Lafrans prefere, Lafrans ap itilize moun yo tankou le tan kolonyal lesklavaj. Non, e pa sa. Fòk ou pa di sa. Bon, m kapab, m kapab di se plis Ozetazini. Men se sistèm. Wi, se sur, se sur Junior, se sistèm peyi an. Chak peyi gen fason pa yo. M kapab di plis Ozetazini paske jan m tande moun y ap travay, yo travay tankou bèt Ozetazini. Exactement. Kòm si, gon bagay ke m konn ap swiv nan emisyon yo, moun Lafrans sansib pou sante yo. Yo sansib pou sante yo. Exactement. Moun nan gen dwa pa santi l byen, moun nan gen dwa pa santi l byen travay li kòm si p ap egzije l. Yo konnen kòm si yo sansib pou sante w. Wi, tout moun konnen ke ewo a plis ke dola. Tout moun konnen sa. Men yon moun ki di se sa k fè. Ewo a plis ke dola lontan. Ban m di w. Men gon moun ki di se sa k fè yon moun Lafrans p ap janm gen yon bèl kay Ayiti. Men ban m di w frè m, pi fò moun, ban m eksplike w. Pa bliye sa w t ap di. Si yon moun, m pa wè, anpil fwa m wè moun yo fè l, moun yo di l, m pa kont yo. Gen moun ki pati avè rèv pou yo tounen vin viv Ayiti. M pa gen pwoblèm ou pati, ou konnen ou pral fè dizan travay, ou fè kay ou Ayiti. Men si ou pati, ou nan peyi etranje, manman w avè w, frè w avè w, sè w avè w, madanm ou avè w, ki enterè pou m fè yon kay? Se sa mesye yo pa, se sa mesye dam yo pa konprann. Pitit mwen pa konnen, pitit mwen pa konnen peyi Dayiti ditou. M pa gen chans pou m vin fè l. Kòmsi, lè w fè, gen moun ki fè byen Ayiti, ki pa jwi byen an. Apre yon peryòd de tan, yo mouri, kay la jis rete la. M pa di yon moun pa fè l, men yon moun ki pa fè l tou m pa kont li. Gon yon zanmi m ki di w konsa pou vin jwenn li Etazini wi. Etazini mwen menm, men se youn nan peyi mwen menm, se youn nan peyi m pap janm bezwen viv ladan l. Pandan se tan grand pwisans wi, men m pap janm bezwen viv ladan l paske pou fonksyonman de vi moun yo m pa renmen l. Alò, ban m, ban mwen ogmante de sa w di a pou m reponn zanmi an. Frè m, m ap di w byen. Sa w di a li laverite. Men konnen tou, ou wè nan tout moun k ap viv isi, nan tout dyaspora ayisyen Lafrans, ou gen 80, 80 pousan ladan yo, yo pa fè byen Ayiti. Paske ban m di w byen, prenons le cas, tankou w di, pa egzanp, m ap pran egzanp sou yon frè m. Li isi, madanm ni isi. Li fè 2 pitit isi. Dakò? Manman nou pa Ayiti. Papa nou mouri. Dakò? Tout frè n sè nou, yo pa Ayiti. Nou gen frè sè ke bò kot papa. Alò pou di ki byen moun sa pral fè Ayiti? An nou dakò avè m? Pa egzanp mwen menm, pa egzanp mwen menm, m ap pran egzanp sou tèt pa m. M gen 10 an depi m kite peyi. M gen 10 an depi m kite peyi. E chak lè yon moun mande m, ki lè w pral Ayiti? M di bon, petèt nan yon 20 an, nan yon 25 an, si m gen lavi toujou, si bagay yo chanje. Sa vle di m pa gen, mwen pa gen yon, m pa gen obligasyon Ayiti. Alò, èske mwen menm m pral janm achte yon moto Ayiti? Non, l ap difisil. L ap difisil. Zanmi m nan, zanmi m nan te gentan gen espwa sou w la, wi, ou di w p ap vini, m di anmwe li pèdi nèg la. Zanmi m nan te gentan gen espwa sou ou, ou di w p ap vini, li di l pèdi nèg la. Ah kiyès? Ayiti? Non, gade nou, n ap rankontre, si w vle n ap rankontre Sendomeng, pa de pwoblèm. N ap rankontre Sendomeng. Ou wè m ap desann Sendomeng tou pre Ayiti, sa fè wont, hein. Pou m desann Sendomeng tou pre Ayiti, m pa ka pile Ayiti. Pou ki rezon? Non, se Etazini li ye, li di l ap tann ou Etazini. Ah, Etazini? Yeah, non, Etazini. Non, wi, nou ka wè, wi, men se pa pou m rete Ozetazini, non. Omwen Kanada. Men Ozetazini, ah, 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 ah. Enben Kanada pa gen diferans, pa gen twò gran diferans non de Kanada ak Lafrans. Enben vwala, se prèske menm bagay yo, ou konprann sa m di w la, se sa k fè m di w sa, omwen Kanada, sa se te peyi m te vle al viv laba, men aprè m vin chanje Ok, gon moun ki di konsa, lè w desann Ayiti, kay kiyès ou pral desann? Ou prefere al desann kay fanmi oubyen zanmi oubyen nan otèl? Enben, se la rezon pou lakèl, bon, Ayiti, bon, m p ap di kote m ap desann, men m p ap desann Pòtoprens. Si m al Ayiti, m p ap desann Pòtoprens, se yon ti vil Non, l ap pale de kay kiyès w ap desann, etan done ke w p ap fè kay nan peyi w, kay kiyès w ap desann? Ah, dakò! Kay kiyès m ap desann? Mwen ben, m pral lakay m andeyò. Andeyò m gen kay. Andeyò m gen kay. Bon, ou gen kay andeyò kanmenm? Wè, m pral lakay m andeyò. Bon, lè m di w kay la. Li gen 35 an Kanada, li fè tout byen l Kanada paske tout paran l yo Kanada. Laura, ou pèdi chans ou wi. Bon, dat m ap pran moto la, Laura, kote w te ye? Men gon nèg ki di m pè Obed. www.laurabeauty.com Mezanmi m pap kite sijè a non. Eske l nòmal? M pral m pral m pral pran lòt moun wi. E raple m non an ankò silteplè. Non pa mwen se Jalawe. Jalawe. Anfèt, Jalawe, se te yon plezi, se te yon plezi pou m te gen w nan live la. Nou vrèman. Merci beaucoup, sa fè m plezi osi. Nou pale anpil, nou bay blag. M tèlman ri dlo sot nan zye m. Voilà, bon, franchman, sa fè m plezi osi. M salye tout moun yo anba live la. Ebyen, ebyen, ok. À la prochaine. À la prochaine. Mèsi, mèsi bokou paske ou te aksepte m nan live ou a, mèsi. One love. Pa gen pwoblèm. M ap swiv ou. Live la se pou tout zanmi yo, se pou tout zanmi yo m fè li, nou kapab rele, poze kesyon. Sijè n ap debat la, èske li nòmal pou yon gason tann se madanm li k ap mande l lajan oubyen mennaj li, whatever sa li ye. Ok Djadja, se te yon plezi, bisous à toi, bonne soirée paske m panse ke ou gentan gen yon lè ki avanse la ke mwen menm. Ah wè, li nan nwit lontan? Bye bye. Al nan nwit lontan. Ok, bizou, ciao. Ebyen ok, bye. Dakò, ciao, ciao. Èske l nòmal pou yon gason ap tann se madanm ni oubyen mennaj li ki pou mande l lajan? Jalove Jean, e pa li m sot rele la mezanmi, ban m eseye ankò m wè. Nan tout sans, Kanada pi bon pase Lafrans pou yon moun viv. Alo? Bonjou, bonswa. Bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Sa w ye si w wè gen yon limyè k pa dèyè do m nan, sa se kote m ye a petèt. Ok. Ok. Nou wè m kounye a plizoumwen? Wi, plizoumwen. Ok. Se si ke w te tande kesyon te poze a, ou rele pou bay yon repons de sa? Mwen, m salye patnè ki te nan live ansanm avèk ou an, nèg Lafrans lan. Ok. Ok. Epi m salye w osi. Ok. Ok. M salye chak grenn moun ki anba live la, m wè 157 moun. Wi. Wi. Ok. Mwen t ap poze misye kesyon de Lafrans, misye di l pa pral fè ka Ayiti, li prefere al Sendomeng tan ke li ale Ayiti. Bon, m pa kont li, li gen rezon tou yon kote. Paske Ayiti a pa pèmèt moun tounen. Sitou avèk pouvwa gang, kidnapè sa ki la, ki gen an tèt li Jovenel Moïse. Epi ki gen akote li Michel Malfini, ki se Martelly, avèk Lamothe. Bon, anfèt, nou pa pale de politik. Non, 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 men li gen tout sa ladan l. Li gen tout sa ladan l. Wi, m dakò ke li gen tout sa ladan l, men mwen m pa chwazi touche konsa. Oh, men si w pa, men se yon moun fò n pale l. Fò n pale verite yo. Wi, m dakò ke fò n pale l, men ou pa bezwen mize sou li. Jis fè w pase pou nou tonbe nan. Ebyen, ok, men se pase m ap pase sou li pou m rive sa misye di an, l ka gen rezon. Ok. Ok. Ok, si l di l p ap tounen Ayiti, al fè kay. Paske si l al fè kay la, pwòp nèg ki nan pouvwa yo ka kase kay la, yo ka vòlè kay la, yo pran ti tè l achte a pou l te fè kay la. Paske dyaspora pa pran chans pou l achte tè pou l gen, pou l reyisi tè a. Li ka pèdi l. So, m konprann misye. Anfèt, ki kote w ap gade nou la? E m ap gade w depi Dubai. Ok. Ok. Se pa vre, m pa Dubai. Ah. Mwen nan peyi misye di li pap janm vin viv la. Ok. Ok. Ok, mwen misye t ap pale, li di li pap janm vin viv Etazini. M fè yon kòmantè wi, mwen di misye renmen peyi sosyalis yo. Paske l di l ta pral Kanada, li prefere al viv Kanada tan ke l al viv Etazini e Lafrans. Rezon an, se paske Lafrans se yon peyi sosyalis li ye. Kanada se yon peyi sosyalis li ye. E li fè nèg yo parese oubyen tout moun parese. Yo toujou ap bay èd la. Nou tout nèt ap patisipe. Nou pa bezwen enkyete. Men Etazini an se yon peyi kapitalis li ye. Fò w travay. E li gen dwa pa renmen sistèm yo mete an. M pa kont li, jan m di sa ankò. Misye toujou ap bay manti wi frè m. Voye misye ale, rapid. But m ap redi sa, se yon peyi sosyalis Lafrans ye, e Kanada ye, se sa k fè misye di plis renmen Kanada avèk Lafrans. Li p ap janm renmen Etazini. Pou m retounen nan sijè kote di a, m p ap rete nan sa pou m ap reponn sa misye t ap di. Ok. Ou di èske yon gason oblije tann mennaj li oubyen madanm li mande l lajan? Non, li pa ta oblije sa. Ok. Ok. Nèg lan sipoze konnen fi a bezwen lajan, kilòt la met sou li a, se avèk lajan l achte l. Ok. Kilòt nèg la ap redesann chak jou an, oubyen lè l vle an, se avèk kòb l achte l. Ok. Ok. Ok? Nou tande Nou tande wi, mesye, nou tande. Yon nèg, se li l ap tann fanm nan mande l kòb, li pa yon vrè gason. Ok, li pa yon vrè gason. E li ta sipoze fè devwa l. E se si l pa fè devwa l, yon lòt nèg ka fè devwa a pou li. Exactement. Lè yon lòt nèg fè devwa a pou ou, l ap jwe nan ti bout anba, nan peyi ba madanm oubyen mennaj ou an, ou pa ka kont dam nan. Ou pa ka gen pwoblèm ansanm avèk li, paske ou gon travay ke w pa fè. Amen. Amen. Si w fè travay lan, m pa pastè, pa di amen. Non, amen. Non, amen, je di wi. Ok? So, si w pa fè travay lan, m ap fè l pou ou. Di m ap fè l pou ou. Sa vle di, yon bon jènjan oubyen yon bon gason, se pran okipasyon madanm ou, okipe madanm ou, menaj ou. Ou pa papa menaj lan non, men madanm nan sitou, ou dwe l tout sa l merite, oubyen tout sa l bezwen. Paske se ou k pou bay, se pa li k pou ba w. Ok, se ou k sipoze al travay pou bay madanm ou sa l bezwen. Ok, si w wè l, ann pran egzanp, si w wè madanm ou vin avèk yon rad anndan, fò w ta poze l kesyon kote l jwenn li. Si w pa t ba l kòb. Exactement. Men de nos jours, men de nos jours, nèg yo tèlman visye. Nèg ayisyen parèy mwen yo tèlman visye. Yo prefere kite dam nan ap mache fè mande nan lari an pou vin pote 25 goud ba yo manje tou. Lè sa yo santi yo alèz. Tan ke yo ta pote tèt yo, chache yon travay pou yo fè, pou yo jwenn bagay pou yo bay, pou yo leve tèt yo, yo pa fè sa. Ok? So, mesye, konsèy pou nou, fè travay nou. Fè djòb lan pou m pa fè l pou nou. Dayè m soti Kap Ayisyen. Nan ki vil w ap gade nou la? Nan ki vil ou ye? Bon, m soti nan yon ti vil tou piti, wi, nan bra New York. Ok. Yeah, nan ti vil tou piti, nan bra New York. Ebyen, pa gen pwoblèm, se te yon plezi zanmi m. Ok, mèsi tou. Dakò. Dakò. Pou yon gason ap tann se madanm li ou. Mezanmi bagay yo anpil. Bagay yo anpil, bagay yo anpil. Ban m pran yon fanm non kounye a. Diaspora kale pwale. Salut, salut. Bonsoir, bonsoir, madame. Madame. Ki kote w ap gade m la? Ki kote w ap gade m la? Sendomeng m ap viv, Sendomeng. Sendomeng ki bò? Sendomeng ki bò? Kapital? Bávaro, Punta Cana. Oh, Punta Cana. Oh, Punta Cana, ok. Ah wi, ki sijè n ap debat la paske m wè l mwen anvi patisipe epi m di bon m rele paske mwen ba w lapli l ap frèt. M di bon m rele. Wi. Ou te tande sijè a deja? Ou te tande sijè a deja? M te tande yon ti kal paske Dialove t ap pale talè a, l t ap di de bay mesye yo pou bay medam yo lajan. Wi, Wi, anfèt, m pa t kòmanse sijè a avèk live la non, men se nan kòmantè yo ki fè m tou pran l kòm yon sijè. Èske li nòmal pou yon mesye tann se madanm li pou ap mande l lajan? Never, mwen sa pa. Oubyen mennaj li, èske l nòmal? Sipoze fèt non, paske se menm jan an tou, kòman m te kapab di? Bonsoir, bonsoir. Si w wè kou la mennaj ou nan nesesite, fò w mennaj la tou menm paske M pa tande w byen ditou non. M pa tande w byen ditou non. Konsa ke yon nèg pa sipoze tann pou yon fi ap mande l lajan, e non sèlman sa, li pa ka pran nèg la tou kòm yon, tankou e papa l ye toutan l ap mande l ede l oubyen, ou konprann sa m vle di w lan? Sa vle di sa pa bon. Se sa m t ap di. Ok. Ok. Ebyen ok ma belle. Epi fòm di medam yo sa tou, li pa fin bon pou wap mande nèg la lajan, men li bon tou lè w gen bagay wap fè pou moun nan pa pran w. Ou konprann sa m di lan? Paske nòmalman depi moun nan ba ou, li wè kòmsi ou pa janm chache yon bagay pou fè, lap konprann ou mal. Exactement, se sa menm, se sa menm, e sa tou m te vle di osi. Merci beaucoup. Ebyen ok. M te kontan gen w sou live la. Dakò. Dakò. Ou kwè lè l ap. Wi, konsa m toujou ri. Konsa. Prince François. Bon, m eseye pran yon de lòt moun ankò. Eskize. Bonsoir, bonsoir, mezanmi. Nou te kòmanse pataje live lan, m wè nou stop. Sa k pase? www.laurabeauty.com Si w bezwen fè po w bèl, ou bezwen fè vizaj ou bèl, ou bezwen retire tach, bouton, Laura Beauty se solisyon an. Laura Beauty se solisyon an. Laura Beauty, www.laurabeauty.com, laurabeautyplus.com se solisyon. Bonsoir. Bonsoir. Kòman nou ye? Bon, anfòm wi. Bon, m fenk parèt la. Lè m wè patnè a k t ap pale a, bon, kòm misye jeneralize ka, Fò misye di tou, sa depan de ki kote moun nan ye, paske Ozetazini yon gason fè menm kòb a yon fi. Sa di, m pa kwè fi a pral veye de yon ti kòb yon gason. Ok, ok. Yon fi pap janm al veye de yon ti kòb yon gason fè, paske lè w ap travay, tout moun gen bil ou w ap peye. N ap viv ansanm, tout moun gen bil nou n ap peye. Ya, m pa kwè fi a pral janm parèt la pral di gason fè l kado 100 dola, 200 dola, paske li konnen nou gen bil pou nou peye. Nèg k ap di sa, fò l ap pale tankou Ayiti pa gen travay. Fi, fanm ayisyen, imedyatman ou p ap travay sou kont gason, yon gason pa ka okipe fanm ou pa al pran fanm. Sa e pou moun k ap viv Ayiti. Men imedyatman moun nan viv Ozetazini oubyen Kanada, li pa sou kont gason ankò. Sa di lè moun, lè gason ap pale di ou pa okipe madanm ou, li menm l ap okipe l pou ou, sa e Ayiti pou l di l, piga l di l pou tout kote. Ok? Menm yon kay w ap achte, Ayisyen pa fè l konsa, menm yon kay w ap achte. Bon, ki di w pou pa di sa, fanm Florida toujou grangou. Kisa l di? Fò pa di sa, fanm Florida toujou grangou. Fanm Florida, bon. M pa p reponn yo, bon. Non, ou ka reponn, ou ka reponn se nan dyalòg nou ye. Florida w ye? Non, m di se nan dyalòg nou ye, ou ka reponn. Pase. Mezanmi, pataje live lan, pataje live lan. Imedyatman moun ap travay, w ap travay. Lè y bezwen yon bagay, ou gentan konnen, e pa menm li menm. Ou p ap menm kite y mande w paske ou gentan konnen ou gen tèl bagay pou peye. M ta y regle bagay yo. Ki kote w ap gade nou la menm? Boston m ye la. Boston, ok. M ansanm avè ti madanm mwen la. M te nan lari kounya m antre. M gon, bonswa la madam. Kòman w ye? Mwen byen gras a Dye ou menm? On nèg k ap pale, li di konsa, li di konsa, on nèg pa, on fanm nèg pa sipoze kite fi tann lè w bezwen kòb pou bay. M di sa e pou Ayiti paske isit tout moun ap travay, tout moun ka achte yon pantalèt met sou yo. On fi gen dwa gen yon pwoblèm yon lòt lajan, men li pa ka gen pwoblèm pantalèt, l ap travay. Tout moun gen kont bank yo. Se pa vre? Yeah. Gon moun ki di konsa ou mèt sa w di a ou mèt di l fò paske l ap travay mari l ap travay e li menm li fè plis kòb pase mari l. Avèk biznis. Ya, sa di moun nan sipoze, pase men madanm mwen la, madanm mwen gen kat bank li, bon gen de lè li menm k ap ban mwen. Pase m peye plis bil pase l. M peye plis bil pase l. Ok. Gen de lè lè m bezwen yon bagay, li menm m di ban m yon 200 dola. Ok. Ou gon bon madanm, ou gon bon madanm. Ya, ok. Mèsi, m byen kontan patisipe avè w. Ebyen ok, se te yon plezi pou m te gen w tou zanmi m. Dakò. Dakò. Laura, prepare w pou m rele w sou live la, Laura. Laura, kote Laura ye la? Laura, degaje w pou m rele w. Mama pa ajoute w, Laura. Laura, sa k pase? Ou nan travay? M bezwen w sou live lan, wi. Bonsoir, Janvier. E pa sa m wè, Laura. Pataje, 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 pataje. Mwen se sèl nèg ki pa bezwen kado nan men fanm, menm si fanm lan ap travay. Lè kòb se travay fè kòb se mwen ki pou fè tout bagay peye bil yo epi kòb pa l la nan yon lòt bagay avè l. Humm, tèt chaj. Laura m bezwen w sou live lan Laura. Laura. www.laurabeauty.com, men mete, men epengle l pou nou la ou menm ki gen tach, lota, bouton. Si w bezwen chanje koulè w pou vin grimèl, ok? Laura Beauty ap jere w. Si w gen yon bèl nwa, ou bezwen kenbe li clean, Laura Beauty ap jere w. N ap pran lòt moun sou live lan, bonsoir. Hello? Oh Laura m bezwen w sou live lan ou nan lari? Alo? Bon, koneksyon moun sa pa bon, sorry. Jis! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Poze. Donation nan kay la. That's it. Jis di m non, bay madanm ou lajan? Lajan? Pou sa m bay lajan? Li p ap travay? Paske se sijè sa k ap debat. Èske l nòmal pou yon nèg ap tann madanm li mande l lajan? I don't know. Li pa nòmal. Li pa nòmal? Enben, depi w wè sa, ou bay madanm ou lajan san l pa mande w. Se si. No, he don't. Nah, m pa bay sa, m pa bay fanm lajan. Kon m gen lajan m bay fanm mwen. Ou bay madanm ou lajan jis, pa di sa. Ou bay madanm ou lajan. Yo, I'm live, yo, shut up. Ou bay madanm ou lajan. Li pa ba li anyen. Ou bay madanm ou lajan, pa pase chipote. Ou konnen gen nèg k ap okipe fanm yo, ki pa vle moun konn sa. E vre? Yeah. Li pa fè anyen. Gen nèg k ap envesti nan fanm, epi l toujou ap pran pòz. Mwen menm pa Chérie, ne fais pas ça, ne fais pas ça, ne fais pas ça. Men, di m kisa non? Ne fais pas ça. Kisa l ye la? M deja te montre nan la, m di w, salut, comment ça va? Comment allez-vous? Salut à toi aussi. Ça va bien, merci. Et toi? Oh, tu parles français? Non, pas vraiment. Oh. Je me débrouille. Ok. Mais je parle beaucoup français. C'est bien ça. Yeah, c'est bien. Ah ouais, sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, wi. Ok, mwen t ap souke dènyèman. Oh, je vais souke. Fò souke tou, chéri. M pa gen bak. Oh, ou gen dèyè, chéri. M pa gen, m pa ka souke. Ah, ne fais pas ça, ne fais pas ça. Mete yon fo bounda, chéri, pou ka souke. Genlè e sa m pral fè, m pral mete yon fo. E sa l ye, tonton, ne fais pas ça. Ebyen, ok, m te kontan konnen w, wi. Pa gen pwoblèm. Ok, bye. Pataje live lan. M ap fè sa kounya la. Ok, baby. Ah. Who the fuck has a girl? Reginald, Trump tounen bawon samdi ap chèche m nan simityè ki zonbi ki vote pou Biden. Alo? Wi, alo? Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur. Comment allez-vous? Bien, merci. Allez-vous bien? Je tiens à vous féliciter. Hein? Merci. Vous êtes une très belle Haïtienne. Merci, monsieur. Vous avez des yeux menaçants. W ap menase m avèk je w. Mon Dieu. Laura, men pran non fransè, Laura vin pote m sekou. Non, mwen menm, mwen, m ap viv Kanada. Ok. M felisite w pou live ou an. Ok. E nèg yo t ap fè yon diferans ant Lafrans pi Lèzetazini. C'est-à-dire, Bon, mwen menm m s on nèg, m s on nèg mwen menm m al New York anpil. Sa depan de chak moun, ok? Ok. Mwen menm, vi vrèman la, vi, viv Ozetazini, m deja abitye avèk Kanada, m p ap janm al viv Ozetazini. Paske m pa renmen stil de vi an, ok? Paske avantaj mwen gen bò isit lan. M gon moun anba live lan ki bezwen yon mennaj. On gason ki bezwen yon fi, m gon fi la ki bezwen yon mennaj. Darline Esterlin ki bezwen yon mennaj, s on anons li ban m pase pou li, m fè l. Eskize mesye, ou kapab pale. Ok. Sètadi ke, kòm lòt tip lan te di, ke Ozetazini se yon peyi kapitalis, ok? Kanada, Lafrans se yon peyi sosyalis. Sètadi ke chak peyi yo genyen yon avantaj, genyen yon dezavantaj. Ok? Si n ap pran le Kanada, se etid pa koute, se kòm m kapab di etid koute 0 dola. Ok? Y ap ba w loan, y ap ba w loan, si w bezwen al aprann yon metye pwofesyonèl, se kòm se gratis, se gratis ti cheri. Pitit mwen nan kolèj, li sanse pa peye anyen, se apeprè yon san konbyen dola pa sesyon, ok? Piyay sa m p ap jwenn li Ozetazini, ok? M gen medsen prive mwen, sètadi ke m mèt al fè yon operasyon ki koute 100 000 dola, se rale yon ti kat, bay lopital la epi vire do m al lakay mwen. Sa vle di ke, Sa vle di ke Ozetazini ou p ap jwenn PI sa yo. Sa vle di ke fòk ou gon bout sak kòb pou al kay medsen. Sa vle di ke si w pa gen asirans, m pa kwè gon moun la Ozetazini ki ka vin demanti m. Si w pa gen, si w pa gen asirans, si w pa granmoun. Ou konprann? Fòk ou gon bout sak kòb. Ok? Menm pou etid lan tou, fòk ou gon pakèt kòb tou. En ce qui concerne de èske li nòmal pou yon fi, se sa? Pou yon fi, Madanm, madanm ap mande mari. On madanm ap mande. Non, jan lòt tip lan sot pale an la, misye vrèman la, misye eksplike tout bagay. Misye vrèman pale trè byen. Nou nan an Amérique du Nord, Chak moun yap travay, fi ap travay, nèg la ap travay, chak moun gen, chak moun gen responsabilite. Chak moun gen responsabilite yo. Se kwa lafè wap dim konsa wi pou madanm nan tout jounen ap vin mande w kòb. Non, chak moun gen bil pa yo pou yo peye. Sètadi ke afè nèg ap vin di w konsa wi, oh m okipe madanm mwen, m achte si pou madanm mwen, ou mèt konnen yon ti blofè l ye. Ou konprann? Chak moun gen Jan, gon yon zanmi ki t ap di sa, zanmi ki te rele ki Boston an, afè fi okipe gason an li plis an Ayiti. Paske Ayiti pa gen travay, majorite, majorite moun yo chome. Kòmsi gason k pral okipe fi a, se yon gason ki Lèzetazini k ap travay, m pa konnen nan whatever peyi etranje ke li ye a, ki gon fi Ayiti, la li kapab ede l paske l konnen moun nan. Eskize mwen madam, ban m yon ti mosyon. Fò m di w tou, gen yon dal ayisyèn tou k sòti an Ayiti, yo pran menm mantalite sa tou, yo konnen yo ka vin enstale l an Amerik di Nò. O nan peyi m se gason ki te konn okipe fanm. Non, ou pa nan peyi w madanm. Sa vle di ke se leve 5 è di maten, al bay blan lè, peye bil pou peye yo. Ok peye bil pou peyi an paske anpil ayisyèn yo non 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 se trè serye anpil koup ki kraze se sa moun nan vini li vini nèg la te konn ap fè tout bagay bip epi moun nan vini lap travay ah li pa vle peye pati pal la oh non mwen menm nan peyim se gason ki te konn eyy ou pa ayiti ankò bagay yo chanje bagay yo chanje ti madanm ou konprann sa map diw la Ki fè ke lòt eleman an, m di w k ap viv Boston an, monchè, misye vrèman, misye di tout bagay. Sa vle di ke tout moun endepandan, pe enpòt ke l fi an, ke l gason an, sètadi ke chak moun sipoze pran responsablite yo. E m ap di w ankò, mwen menm sa p ap janm enterese m pou m al viv Ozetazini. Je n'aime pas, m pa renmen vi an, nan. Mwen menm, m plis renmen vi kote m ap viv lan, pitit mwen an sekirite a 100 pou 100, lekòl pitit mwen m pa gen kase tèt pou m pral peye lekòl pou pitit mwen, se gratis ti cheri, m gen lasante gratis ti cheri. Ki fè ke sa m pral chache nan yon peyi, m bezwen yon bout sak kòb pou, wi, Etazini, yo takse w mwens, m konprann sa, m konprann sa, yo takse w mwens, men isit, Franchman la, m gon dal bann avantaj. Poukisa m ap kite yo la m prale franchman. An de tout fason, anyway, m deja fin kwit, m se yon Kanadyen. Moun Etazini yo, moun Etazini yo ap gen pwoblèm avè w wi la. Poukisa? Yo mèt gen pwoblèm avè m? Non, mwen menm, mwen, non, non, mwen menm se pa yon kesyon de pale mal, se yon kesyon de fè. Se yon kesyon de fè. Mwen menm se pa, se pa voye monte m ap voye, se pa voye monte m ap voye monte, kèlkeswa operasyon ou bezwen fè la. Se jis w ale w pran randevou nan lopital epi yo koupe w operasyon an pa bezwen konnen non se vire do al lakay ou wi. Se sa se vire do al lakay ou wi. Ou konprann sa m ap di w lan? Ou pa gen yon dola pa gen moun k ap vin rele w oh wi èske w te gen asirans. Se yon sèl bagay wi, se dan sèlman yo pa peye pou ou wi. Alò m gen yon avantaj, m gen yon bout sak avantaj konsa nan yon peyi konsa epi epi pou m al kite l epi pou pitit mwen pral nan peyi kolèj lòt bò a peye bon ba inivèsite wi. Kanada pa gen kay Ayiti tout moun Kanada se bout fè kòman w ka defann tèt ou? Kòman Santi? Tout moun Kanada se bout fè kòman w ka defann tèt ou? Yo pa gen kay Ayiti. E di moun nan sa depan ki moun pi fò moun. Moun ap swiv ou la w mèt pale. Tann mwen, pi fò moun yo tou, fò moun nan di sa tou, pi fò moun ayisyen Kanada, yo achte kay Kanada. Sa vle di ke se chwa chak moun. Mwen menm aktyèlman la, mwen menm m ap konstwi an Ayiti. Ok? Di moun nan sa depan de chak moun. Gen moun li menm, mwen di w, pi fò moun isit yo achte kay. Pi fò ayisyen ki soti an Ayiti yo achte kay. Ok? Di moun nan, fò l konn sa l ap di a. Sa vle di ke moun nan li menm gen dwa se chwa pa l, li p ap tounen an Ayiti, pi li di, bon, M pa pral nan achte anyen, ou konprann, men pi fò Ayisyen gen kay isit. Ou konprann? E pi fò Ayisyen ap viv byen isit. M ap pale w o nivo de vi, vi. Moun nan ap byen viv paske pa gen moun k ap viv moun sou moun isit. Non, e pa vre. E pa vre, pa gen 4 moun, non ou wè non bis mèt won an, moun isit, moun isit li menm li plen kay li menm. Ok? Sa vle di ke nou gen kote pou n layite kò nou. Ou p ap wè 20 moun, on kay ki gen 50 moun, ou konprann, y ap itilize menm twalèt, sitou kounye a la gen kowona, ou konprann, di moun nan konsa ke moun bò isit yo, pifò Ayisyen isit achte kay. Ok? Ya, ok, se te yon plezi pou m te gen w anba live lan, gen lòt moun ki anvi patisipe. Se te yon reyèl plezi, se te yon reyèl plezi pou mwen, madam. Je vous souhaite de passer un bon après-midi. Prenez soin de vous. Dakò, mèsi, a pataje, hein. Ok, bye bye. Bye. Darline, m pral pran w sou live lan now. Prepare w, cheri. Ou sou live lan. Konbyen kòb Canada peye pa heure? M pa konnen. Darline men m ap rele w wi, pran apèl lan. Hey! Sa m pèdi la? Wi, mademoiselle, bonsoir. Bonsoir. Wi, ki kote w ap gade nou? Depi Sendomeng, an. Sendomeng ki bò? Santiago, kapital. Santiago. Ok. Ou rele pou reponn avèk kesyon oubyen ou gen yon kesyon ke ou vle poze? Non, m bezwen yon mennaj, m bezwen yon mennaj anba live la. E pou sa m rele, m bezwen yon gason. Ok. E tout moun, tout mesye yo k anba live lan? M bezwen yon gason ki gen kòb. Demwazèl lan bezwen yon gason. E pa nèg k ap viv Kanada bout fè yo non. Enben, ou mèt pale, di ki jan de gason ou bezwen. Paske m sispèk m p ap ka pale pou ou. Yon gason k ap fè kè m kontan, avèk lajan epi lanmou an menm tan. Ok. Men m pa bezwen nèg Kanada bout fè yo. Ok. Ki kote pou moun nan ye? Di yo kòmanse pull up. Wouyy! Fò moun nan Etazini nan gran peyi, gran tè, tè beni. Ok, e ki laj moun nan genyen? M pa bezwen konnen. Depi l pa depase 50 ans. Ok, alò mesye nou la, nou anba live lan. Demwazèl la m kwè l rele Darline Esterlin, rive sou li. Yep! Epi bon nonm ankò wi. Bon nonm. Rive sou li, epi sa n ka fè a fè l pa yon lèd timoun, byen ke l fè mekòp, li pa yon lèd timoun. Enben se te yon plezi demwazèl m te genyen w. Moun yo ap rive sou ou granmoun. Ekri m. Wi, y ap ekri w. Ok. www.laurabeauty.com Ou menm ki ta renmen fè vizaj ou bèl, al pran krèm paw la. Bye bye darling, se te yon plezi. M pral pran lòt moun. Bye. Enben tout moun ki sou sa yo. Bon, jela men m ap pran w wi. Mezanmi pataje live lan non. Pataje live lan pou mwen. Wi, nèg Etazini yo ap tande wi. Je yo twò kale. Mezanmi pataje live lan mezanmi. Eske l nòmal pou yon nèg ap tann se madanm ni k pou mande l yon ti tchotcho? Eske l nòmal? Anfèt mwen tande M pa kouri dèyè l. Mwen tande plizyè kòmantè, mwen tande plizyè moun kòmsi ki pale, mwen te renmen tout sa k t ap di yo. Afè gason okipe fanm nan, li plis kòmsi baze Ayiti paske pa gen travay Ayiti vre, medam yo pa vrèman gon bagay y ap fè. Men jan mesye a te di an, Lèzetazini tout moun ap okipe biznis yo, tout moun ap regle afè yo. Tout moun ap regle afè yo, tout moun ap, tout moun gen travay yo. Kidonk, li pa nesesè pou fi a chita ap tann se gason an ki pou fè tout bagay paske l al travay. Neyou m ap eseye pran w sou live la. Mezanmi! Michou boul sik nan YouTube. Tout moun kap gade m la, al banm yon grenn abòne nan paj YouTube mwen an silvouplè. Michou Boulsik nan YouTube. Si m mande nou lajan, nou p ap ban mwen. Ale nan YouTube lan, ale abòne a chanèl la pou mwen. Bonsoir. Bonsoir, madame. Desann volume, m pa konnen de Bese, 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 bese televizyon an, s'il te plaît. Bese, s'il te plaît. Wi, bonsoir. Bonsoir, madame. Sa k ap fèt? Anfòm, anfòm, e ou menm? Ah, nou poze, n ap swiv. Ok. Anpil, anpil frechè la pou fanatik yo. Ou konnen. Se pa yo. Di fanatik yo, di fanatik yo modpas la pou yo vin pale avèk bèl, bèl atis la, se abòne, ou konprann? Abòne. Se sa. Apre sa, sijè a la, nòmalman, ou konnen, ou konnen, bagay bay fanm lajan, bagay sa. Bagay sa se Ayiti li alamòd. Wi, wi. Nòmalman, depi moun nan kite Ayiti, li vin, mwen menm m te viv an Amerik di Sid yon ti tan, tout moun yo gen menm konsepsyon. Ok. Fi a sòti a mari l, yo achte nan yon restoran ou kèlke pa yo manje. Nenpòt moun ka peye, ni fi a ni gason, paske tout moun gen mwayen ekonomik. Ayiti, nòmalman, yo toujou atribye travay, se a gason sèlman, se nèg, se gason, w ap wè tout biwo leta, tout gwo bagay, se gason k ap travay ladan l. Kounye a la, medam yo plis depandan konparativman avèk peyi yo ye a. Ok. E mwen menm nan, m pase Amerik di Sid la menm bagay la, m eseye vin an Ewop la, m wè se menm bagay la. Nòmalman, gen de moun ki soti, moun nan soti ak mennaj li, lè yo rive nan restoran, anpil fwa gason an konn di non, m peye fakti a. Men nòmalman, fi a fin soti avèk ou, w ap peye, li di w n ap peye mwatye mwatye. Ou konprann sa m ap di w la? Bon, mwen menm, mwen menm, e pa djòlè, men ou konnen m. M pa esklav sa lè m sòti a moun. M toujou sòti a kòb mwen. Bon mwen, on moun gen dwa ap envite m sòti chak jou, m refize l. Tout jou se mwen k ap mande l sòti, m ka peye fakti m. Wi, se nòmal. Gen moun yo toujou gen nan tèt yo kòmsi se fi ki, se gason k ap fè zafè yo. Non, li pa, li pa, mwen menm pa egzanp, m fè yon ti tan, mennaj mwen an, nou t ap viv, nou t ap viv menm kote an Ajantin, men m pa janm ba l lajan mwen menm. M pa janm di bon, men kòb. Paske mwen nòmalman m pa genyen bagay ki pou, m pa gen youn ki se pou mwen, li menm li pa gen youn ki se lajan, lajan sa se pou li, lajan sa se pou mwen, se kòb la nenpòt sa li bezwen. Lè l gen yon nesesite li menm, nòmalman mwen menm se pa li menm k ap wè l gen nesesite a, mwen menm tou m ap, m ap wè l. Ou pa konprann sa m di w la? Li pa evidan kòmsi se mwen menm ki pou lonje lajan ba li pou l fè sesi fè sela. Nòmalman lajan an nan kay la li disponib pou tout moun. Mwen menm m bezwen m ap pran ladan l, li bezwen l ap pran ladan l. Menm si li menm li te gen lajan tou, menm si mwen menm m pa t genyen, m bezwen lajan m ap pran, li bezwen l ap pran, se prèske menm bagay la, ou konprann? E bagay bay lajan an, se nòmalman, se Ayiti li ye. Ayiti li ye. Paske depi moun nan kite peyi a, tout moun gen aksè avèk lajan. Dèfwa, dèfwa, bon, mwen kote m ye a la, pa egzanp, nan moman m ye a la, mwen m p ap travay, m p ap fè anyen. Si m bezwen yon bagay, kiyès ki pa ban mwen? Kiyès ki ban mwen? Bon, wi, ki di, nou an ti kouchen. Kòm si m wè gason lajan pi gou lè l ap depanse. Kòman m pa byen, m pa tande. Lajan gason pi gou lè l ap depanse. Bon, genlè sa, genlè sa, genlè sa. Men mwen m pa, kote m ye a la, mwen m p ap travay, si m bezwen yon bagay, se fanm nan m di, a, voye kòb pou mwen pou m fè kous. Yeah. Bon, mwen, m pa gen, sa pa anyen, sa pa chanje anyen. M pa gen pwoblèm sa, m pa gen pwoblèm sa. M pa gen pwoblèm sa. Tout pwoblèm ka genyen, tout pwoblèm ka gen yon gason lè l pa ban m kòb lè m pa gen. Depi m pa gen, ou pa ban m, la l deranje. Men depi m gen kòb mwen, m pa di w ban mwen, Non. Se pa paske ou genyen ou pa genyen. Moun nan, moun ki mennaj ou a, pa egzanp, si se, bon, m pran nan kad mennaj, nan kad mennaj, moun nan, li, mennaj moun nan se yon bon zanmi, se yon moun ki pale avè l maten, ki pale avè l midi, ki konn tout, ki konn tout vi l. Imedyatman li pa gen yon bagay, ou gentan okouran otomatikman. Dayè tou, Madanm nan, madanm nan menm, madanm. Lajan moun nan se li ki fè l, ki pwoblèm ou pral genyen avè l pou li? Non, se pa paske w ap gen pwoblèm avèk sa. Nòmalman, yon moun ki mennaj ou, se yon moun ki konnen w, ki konn fonksyonman w, ki konn ki travay ou fè, ki konn prèske tout sa w, tout sa w, byen antandi, li ka konn tout sa w genyen, li gen dwa pa konn tout, men li konnen sa w ap fè, pa egzanp. E si mennaj la p ap travay, li gentan konnen mwa sa a, li te bay yon bagay, otomatikman l ap gentan konnen lòt mwa a se fòk li voye lajan, eksetera. Se nan kad moun ki Ayiti oubyen nan kad menm si nan nenpòt peyi moun nan p ap travay, w ap konn tout vi l, w ap konn tout bagay. Si w ap viv nan kay avèk moun nan ankò, se madanm ou bay, bon, sa pa gen afè pou bay lajan, pa bay lajan. Nòmalman, si se kat bankè ki genyen, fi a l ap konn lè kat la gen kòb sou li, l ap konnen lè l pa genyen. Si se kòb an likid ki genyen, l ap la, l ap wè l. Ou pa konprann sa m ap di w la. Se pa son kesyon ou menm w ap ba li oubyen l ap ba ou. Se son kòb ki disponib pou tout moun gen menm aksè sou li. Ou konprann? Ok. Bon, mwen menm Ayiti, lè m te Ayiti, mwen se konsa m te konn ye. Mwen mennaj mwen, mennaj mwen m pa janm konnen se pou l vin di m, a, jodi a la m pral lekòl, m bezwen kòb taksi. Nòmalman, depi moun nan vin sou, vin konnen, vin kote m, m konnen li pa t gen machin, li pa t gen machin, li pa gen taksi moto, eksetera. Se taksi l ap peye, si se, mwen m ka di, a, m ka ba li, di, a non, m gen kòb pou m peye taksi jodi a, eksetera. Byen antandi, medam yo pa janm di non, menm si l te genyen. Men. Ou konprann? Donk tandans mari pa bay la, se menm bagay, se Ayiti sèlman li valab. Ok? Yeah, oh yeah. Se Ayiti ou konnen moun yo anpil, fò m al pran yo cheri. N ap pale anpil. Bay fanatik yo pale, di yo pou abòne a paj la anvan. Nou bezwen 1500 moun sou paj la la jodi a la. Pou yo monte kounye a pou abòne. Exactement. Mèsi baby, n ap pale, n ap pale an prive, ok? Dakò. Ok boo. Bonsoir Yolanda, bonsoir Yolanda, bonsoir Yolanda. Gon moun ki di pou m rele l. Mezanmi voye envitasyon yo de preferans. L ap ankò mye. M gon moun te pandan live lan k mande m pou m rele l ankò. M ap eseye rele w. Donk ou pa pale twòp non. M ap rele w men nou pa pale. Alo? Tande, m pa pale anpil. Ban m yon segonn. Ok. M pale paske m gon bebe m ap jere la tout bagay. Ok. Ok. E Mande nèg sa yo ki tap di nèg pa dwe bay fanm lajan paske fanm yo ap travay nan peyi blan an. Èske se nèg okay yo ye? Èske se yo ki konn abitye simante pye kabann? Mwen menm m soti Kap Ayisyen. Yon nèg. Non, non. Atann. Ou pa bezwen di anyen ankò. Mwen soti Kap Ayisyen. Depi w di se nèg okay ou pa bezwen di anyen ankò. Yon nèg ki bezwen respè w, diyite w, valè fè valè tèt ou. Lajan pa w la se li k pou depanse. Ok, lajan pa w lan se li k pou depanse. E se si pa dwe kite fanm nan se li ki bòs tout bagay. Gon kote w ap rive ou vin pap gen respè, fanm nan ap met pye sou kou w. L ap fè, l ap fè sa, l ap fè sa l vle avè w. E se si lè l, li relache on betiz nan bouch li, li di w li, li gen rezon. Paske ou son, eskize si m repete, m pral repete on pawòl la, paske ou fè tèt ou tankou son ti chyen. K ap jape, Aw! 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 Paske ou toujou grangou. Eskize, M mande, m mande w eskize, Mawozo Kreyòl. Mesye, nèg ki bezwen, ki toujou grangou, k ap pran tankou patnè k sot ap pale la a, l ap pran lajan nan men mennaj li an, misye montre s on ti visye. Ou konprann sa m di? Misye montre s on ti visye, s on ti grangou. Yon gason pa dwe ap tann bagay nan men fanm. Ok? Paske, mesye, lè fanm ap ban nou repwòch, li di anpil wi, mesye. Li di anpil. Ban m di nou, mesye, fanm nan te mèt ap travay, li bezwen mete nèg li an valè, fò w bay kòb. Paske se fanm li ye. Li mèt ta fè plis kòb pase w. Si w fè l kado 20 dola, l ap bay 20 dola sa anpil respè. Li ba w respè. Paske ou, lè l nan bezwen, li gen dwa pa bezwen 20 dola. Èske w konprann sa m di w lan? But ou ba li l. Ou moutre l si w te genyen, ou t ap ba l. Gon moun ki di nèg Okap se mawozo. Ou pa defann tèt ou. Bon, pa gen pwoblèm, nèg Okap se mawozo. Wi, nou se mawozo, but nou fyète. Nou gen fyète a, nou. Non, anvan w ale, m te di m pa t ap kenbe w twòp, anvan m ale fò m di sa. Mwen menm, m pa gen mennaj Okap. Ok. Men m gen zanmi m ki moun Okap. M pa gen anyen pou m repwoche de yo menm. Jan yo fonksyone a madanm yo, jan yo fonksyone a mennaj yo. Nèg Okap, yo respekte moun, yo renmen moun, yo bay moun tout valè ke yo merite. Ok, mèsi bokou. Toujou voye gwo kout respè pou moun Okap nan sans sa. Mèsi bokou. Yo pran swen madanm yo byen. Nèg Okap gen diyite, yo gen karaktè, yo pap kite fanm fè frekan ansanm avèk yo. Yo toujou met tèt yo anlè, yo pap mete tèt yo atè. Dakò, respè pou nèg Okap. Mèsi bokou. Se sa m te. Epi nèg Kanada, ban m poze yon ti kesyon pou nèg Kanada avan m ale. Pou nèg Kanada k t ap pale a. Nèg Kanada, zanmi pa m. Ou di ou gon ti kat asirans, ou just rive lopital la, ou ba li l, yo t ka fè operasyon pou nenpòt sa li pou 100 000 dola, ou pa peye yon goud. Se menm jan Ozetazini tou. Sa depan de ki asirans ke w genyen. Si w ap travay, yo ka ofri w yon asirans. Travay la ap peye asirans lan pou ou. Ou menm, avèk asirans sa a, ou ka al lopital, ou ka fè sa w vle avè l. Men si w p ap travay, ann pran egzanp yon moun ki pa gen papye, kote l ap fè jwenn asirans la? Si pa gen sosyal, kòman l ap fè jwenn asirans lan? Li p ap ka jwenn asirans lan. E m wè anpil moun k ap soti Ayiti, kote yo vin akouche? Etazini pou kisa? Yo peye lopital la? Men yo akouche moun yo. Yo akouche medam yo. Èske yo pale? Y ale. Èske yo janm peye bil yo? Sa vle di pou m demanti sa misye t ap di a, misye bay manti pase Jovenel Moïse, pase Donald Trump. Misye se mantè, fini, m ale. Ebyen, ok, se t on plezi. Al abòne a chanèl YouTube mwen wi. Pa gen pwoblèm cheri, m ap fè sa. Michou Boultik. Ale antre nan YouTube kounye a epi kite yon kòmantè pou mwen. M ap fè sa tou. Bye bye, bye bye. M pral pran yon fi sou live la. Mèsi Youlender, mezanmi ale pat ale abòne avè paj YouTube mwen an pou mwen silvouplè. Moun kap gadem yo la pataje live lan. Pataje live lan, al abòne a chanèl YouTube mwen an, Michou Boulsik. Nap jwenn link lan nan live lan. Al aprann de nèg okay ou poko konn sak nèg okay. Nèg okay pa konn nan bese figi devan fi. Nan mande lajan. Bou, oh mezanmi m pa ka di non sa non. Bu, Bugatti. M eseye rele w m pa ka jwenn ou, eseye rele m de preferans. Eseye, paske m pa jwenn ou. M pa jwenn ou, m pa jwenn ou. W ap di pou m rele w lontan la vre wi, men m pa ka, m pa ka rantre. Pataje live lan mezanmi, pataje live lan. M ap rele nou tout. Chaika di pou m rele l. Voye demand Alo? Wi, bonsoir. Wi. Eskize m wi. M te rele deja. E, m wè sa wi. Tip ki di m bay manti an, di misye konsa ke al fè rechèch, ok, pou enfòmasyon l, ok. Sa se pou enfòmasyon l. Kèlkeswa ou son milyonè, fò misye foure sa nan tou zòrèy li avan lap di moun ap bay manti ok paske li pa menm kanpe sou anyen dil al fè rechèch kèlkeswa milyonè li ye a e kèlkeswa on moun ki etazini ki isit ke yo relem yo demantim kèlkeswa moun ou ye a wap tande ou pa bezwen gen asirans pou al lopital ok Wap tandem madam, ou pa bezwen gen asirans pou al lopital, kèlkeswa ou son milyonè, ou nan klas mwayèn, ou pòv tout moun an jeneral gen lopital gratis ok, di misye al fè rechèch ok. Ebyen ok, m poste l anba live lan lap pran nòt. Non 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 avanl di lap bay moun avan avan lap pale radòt li yo ou konn ou konn nan kisa ke w bezwen asirans yo pa Ou pa ka al kay dantis gratis la wap bezwen yon asirans. Men quand il s'agit de se operasyon, pèsòn moun pa bezwen gen asirans pou al lopital. Lopital se gratis e ou gen medsen prive w. Di misye al fè rechèch, enbesil lan. Ok? Di l al fè rechèch. Bye. Mezanmi, zen an twòp pou mwen. Zen an twòp pou mwen, genlè m prale. Piga ti men ap eseye rele w wi, pran apèl lan. Alo? Hello. Wi. Bonjou, bonswa, m pa konn ki bò w ye, kote w ap tande nou. Bonswa, bonswa. Yeah, sa k fè m di w rele m la, se konsènan nèg Kanada k ap bay manti a, pou m bay misye yon repons. Kote w ye a? Kote w ye a? M pa tande w. Kap Ayisyen. W ap viv Okap? Wi. Ou Okap la? Wi. Ebyen ok, ou mèt pale. Nèg Kanada k ap di moun Etazini ou yo pa, yo pa, fòk yo gen asirans sesi sela. Kanada premyèman, pito misye di m Kanada nan yon sans pi byen bati pase Etazini m ap dakò l. Yo kenbe lari Kanada pi pwòp ke Etazini m ap dakò l. Di, mande misye ki bò l ap viv Kanada l pa reponn. Premyèman, moun Kanada, misye di tout moun Kanada gen kay se manti. Moun Kanada plis pran bis ke yo gen machin. Moun Kanada pa achte machin. Moun Kanada plis pran bis ke machin. Di misye m konn Kanada byen, m konn Montréal, m konn Laval, Sen Michel. Sen Michel se la ki gen plis Ayisyen. Depi w bezwen yon Ayisyen, al Sen Michel avèk Montréal Nord. Se la ki gen plis Ayisyen, w ap jwenn plis Ayisyen nan Kanada. Sen Michel kote ki pi sal nan Kanada. Lè m di w sal la, e pa kòmsi gen la fatra bagay non. Kòmsi Ayisyen yo pa tèlman kenbe l byen. Menm jan avèk Etazini, Lè w pa t nan Leyilo di Etazini, ou wè kote ki pi sal nan Etazini. Enben, ok. Lè misye ap pale, l ap di moun Etazini sesi, di misye manti. M pa vle, m pa vle kite sijè m ta prale a. M te nan yon sijè e fi a gason, èske li nòmal pou nèg la bay madanm al lajan? Sa fè m pa ka reponn nan sijè a, m pa an koup, m pa, m poko janm gen madanm, m pa gen madanm, m pa gen pitit. Ah, ebyen, ok. Si pou m bay lajan ak si pou m pa bay lajan. Sa ki m pa kwè, m pa pral bay tèt mwen manti. Ebyen, ok. Èske m ka poze w yon kesyon kounye a? Wi, ou ka poze m yon kesyon. Kisa bègòm ye w? Paske mwen atis prefere m bègòm, e sa k fè m poze w kesyon an wi. Ok, li se frè m. Li se frè m paske m ap milite nan menm. Oh, ok, thank you. Yeah. Se sa, se sa. Dakò, se t on plezi. Pa gen pwoblèm non, se ou menm tou. One love. Dano, eseye, eseye, eseye rele m. Voye demand lan, m ap aksepte l. Blaise bay yo anpil wi. M pral kite live la tande, m ap rele 2 moun aprè sa m bay vag. Bay yo anpil, bay yo anpil. M pa ka jwenn moun sa. Alex Pierre Louis te mande pou m rele l. M gon moun ki te mande pou m rele l la wi, men m pa jwenn li. Mezanmi, paj YouTube mwen an se Michou Boulsik. 85 moun k ap gade m yo la, silvouplè, al ban m yon grenn abòne nan YouTube lan. Silvouplè, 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 on grenn abòne. On grenn abòne ap bon pou mwen. On grenn abòne ap bon pou mwen. Francique, rele m, m ap aksepte w pou m ka ajoute w nan live la. Alo? Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Bon, kòm m branche an reta, bon, e lè m vin, m te vin jwenn patnè a t ap pale de sante gratis nan ki peyi? Kanada. Ok. Bon, kòm m pa Kanada, m pa ka opine sou sa. Bon, m te panse se Ayiti ou t ap pale, wa eskize m. Non, se pa de Ayiti, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, mèsi. Dakò, zanmi m. Yeah. Bon, se toujou yon plezi pou m pase ti tan avèk nou. Byen ke nou pa tèlman pale de feuilleton rèv pa m nan jodi an. E nan pale m t ap pale, gon moun ki te di yon bagay ki te pouse m avèk sijè sa, èske li nòmal pou w kite se madanm ou k ap mande w lajan? Ok, nou te tou Sijè a pa ka gate nan men m, m ap jere sa. Èske li nòmal pou kite se madanm ou k ap mande w lajan? Nou te kwè anpil moun ki t ap opine de li. M te vrèman santi m kontan. M te santi m kontan anpil anpil paske mwen ri, moun yo fè m ri, kòmantè yo fè m ri. M reyèlman te kontan e pou m te avèk nou. E sa m ap di an rezime, se ke Afè gason okipe fanm nan, gason k ap bay fanm lajan. Jan mesye Boston an te di an, an Ayiti, pa gen travay. Medam yo pa vrèman kòmsi gen yon bagay y ap fè. Se sa k vin fè tou lè yon fanm ka bezwen sipò yon gason. Ebyen, mesye an te di ke li pa konsa Lèzetazini, paske tout moun gen travay yo y ap fè, fi a pa pral ret chita tann se gason an ki pou ap di l men li gen kòb pa l, li gen lajan pa l, paske tout moun gen aksè a travay, keseswa w se fi, keseswa w se gason, tout moun. Mèsi Junior. Tout moun gen aksè avèk lajan. Jean Elie, eseye rele m pou m ka kapab ajoute w. Francique, eseye rele m epi m ap ajoute w sou live lan. Se Se konsa, mwen menm mwen pa gen anyen m ka di de mal paske jan moun yo di yo, se bon, se byen. Fi a, depi l ap travay, m pa kwè l pral mete espwa l sou lajan gason. Alo? Hello? Non Dona, Ayiti m ye cheri, Ayiti. Heidi! Alo? Kòman w ye? Wi, bonswa. Anfòm wi ou menm? Wi, bonswa. Trè byen. E donk m fèk parèt la wi, Sendomeng. Ok. Ou rele pou poze yon kesyon? Wi, afè mwen tande sante gratis, m ta vle konnen nan ki peyi. Kanada, se de Kanada yo t ap pale. Ah, ok. Bon, mèsi anpil. Yeah. Dakò, pa de pwoblèm. E, antou, mwen a bon nou tout tande? Wi, m ap tande wi. Mwen ba w grenn abòn nan. Ou? Mwen ba w grenn abòn nan. Ok, mèsi anpil cheri. Mèsi. Voye 2 3 lòt zanmi w abòne tou. Sa byen. Ok, bye. Bye. Mezanmi, mesye a rele m pou l di m ke l ban m grenn abòne l la. E nou menm, nou ban m grenn abòne nou an deja? Hein? Nou ban mwen l deja? Al ban m grenn abòne yo. Se yo m ap tann. Wi, jan m di an m pa gen anyen ke m kapab ajoute de sa. De tout sa k di yo. M te kontan avèk nou. Alteus, Alteus Maurice, Alteus. Bon, m wè si m jwenn Alteus la. Alteus, fò w monte nan lis lan wi pou m wè w. Paske pafwa moun nan konn di w rele l. Lè w ale nan lis moun pou rele yo, non l pa monte. Se sa k fè m pa ka rele tout moun. Lè, vwala, ou wè kounye a w monte, m pa ka ajoute w. Kounye a w monte, m wè non w monte la, men m pa ka ajoute w. E se, e se, y ap ba w opsyon pou rele nan live lan, antre nan opsyon an. Wi, alo? Yeah, alo. Bonsoir. Ah, se Jean-Elie. Kijan w ye? Anfòm wi, e ou menm? Ah, m pa pi mal non. Ki kote w ap gade m la? Chicago. Ok. Chicago, nan, nan USA. Yeah, sa k fè m rele a, se paske si w ap viv nan kay avèk yon moun, m pa wè rezon pou w tann pou moun nan mande w. Mwen menm, mwen menm pèsonèlman, tankou account mwen genyen, li sipoze ladan l. Sa vle di, lè chèk mwen antre, li sipoze tonbe nan menm account lan. Ki vle di, jan patnè a te di an, se jis fouye men w pran. Ou wè sa m ap di la, men senp sèlman, jan m fè, m pa oblije pran san bezwen. Tankou gen moun ki gen dwa jis al pran kòb, epi tou lè bil lan rive pou l peye, se kounye a la nou toulède ap al nan kouri grate tèt. Ou konprann sa m ap di w la? Se jan n fè l, se lè w touche l tonbe nan menm account avè m, ou ka gen yon ti account ki pèsonèl, ou gen dwa gen yon 100 dola w mete sou kote nan kat ou vle itilize pèsonèl avèk ou menm, men kòb lan tonbe nan yon sèl account and then tout lòt bagay yo nèt, you know, peye tèt yo, ou konprann? M plis kwè li bon konsa. Souvan tou, se lè w gen ti mennaj, ou wè sa m ap di w la, sa vrèman chita avèk moun ki gen ti mennaj, tankou ki pa rete avèk moun nan, ou konprann, moun nan lwen, jan mesye a te di an, moun nan lwen kounye a la sa ka rive, kounye a la moun nan ap gen bezwen, ou wè sa m ap di w la, men kòm yon gason ou pa oblije ap tann fi an mande w, si fi an lwen w, fi a ap gen bezwen, fòk li fè cheve, fòk li fè kò l bèl, e lè w rele l tou, li pa ka ap mache nan lari a pou l ap di konsa, ok, li gen mennaj, li gen sesi, l ap prezante w kòm mennaj li, Epi tou, kounye a la pou ou pa wè sa mennaj la ap fè. Ou konprann? Fòk mennaj la mete siyati l sou fi an tou. Pou fi an parèt bèl. Ou konprann? Yeah. So, yeah, sa m te rele m te di, mwen rekonèt ou, ou gen dwa pa rekonèt mwen, men m rekonèt ou, m te se yon moun Senmak, nan Jenès an Misyon, pafwa lè bègòm, tout moun yo ap fè repetisyon, bagay. Ok, ok, ok. W ap rekonèt mwen, w ap rekonèt mwen. W ap rekonèt mwen. Yeah, so, m se yon moun ki te konn ap fè ti, yeah, m te konn ap fè ti komik avèk pitit teris nou yo. So, kounye a la, mwen yon ti jan diferan, paske pil gaje, ou konprann. Ok. Men, yeah, mwen renmen jan atis, se atis mwen yo ye, bon, sa m ap di la, moun bègòm, moun sa yo, tout moun sa yo, bon atis mwen, yo rekonèt mwen, m toujou ap gade yo lè m lekòl, lè y ap fè repetisyon, m renmen sa, se nou menm ki kenbe Senmak lan fèt la, so, kenbe la, epi tou, lòt semèn nan la, m gon mizik m pral lage, M ap tcheke ou pou m wè si ou te ka ban m yon, kòman di sa, yon promotion pou m konn, n a pale plis sou sa nan Ebyen, ok, zanmi m, se te yon plezi pou mwen te genyen w. Al abòne a chanèl YouTube mwen an, Michou Boutique. Byen rapid. Al fè sa kounye a. Epi kite yon kòmantè pou mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, zanmi m, se te yon plezi. Yeah. Mezanmi, mesaj yo gentan tèlman monte anpil la, m pap ka li yo. Nou mèt voye demand yo pou m ka rele nou, paske mwen pral ale, si yon moun gon dènye bagay l ap di. Si yon moun gon dènye kesyon, de preferans, mwen konseye ou ekri l pou m ka reponn ou pi rapid paske m pral ale. Si m pa manti, m gentan gen plis ke 2 zèdtan avè nou la. M te kontan pase moman avè nou, nou fè kè m kontan, nou fè m ri anpil. M ap sipliye nou an gras, 62 moun ki rete k poko ale yo, 63 m wè l ap monte. Ale nan paj YouTube mwen, ban m yon grenn abòne. Abòne ak paj mwen an. Silvouplè nan YouTube lan. Li sou non Michou Boulsi. Depi w rantre sou paj mwen an tou nan Facebook Edouarine Luberice, w ap jwenn plizyè link. W ap jis rantre sou li, peze bouton abòne a, ban m yon grenn abòne. Tanpri, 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 tanpri. Si w renmen m vre, al abòne avèk chanèl YouTube mwen. Ou konn sa k dwòl lan, gen moun k ap di w rele yo. Ou pa ka jwenn yo, gen moun ki voye demand ba ou pou rele yo, lè w rele yo, yo voye apèl lan ale. Mezanmi, se te yon plezi pou m te avè nou aswè a, aprè midi a. Alo? Alo? Wi. Alo? Bonsoir. Wi, bonsoir. Kòman w ye, Michou? Ou byen, anfòm? M ap koute w Brezil, depi Brezil. Mwen byen ak Jezi, mèsi. Moun Brezil yo, m salye nou. Dakò. E sa fè m plezi pou sijè sa ke ou trete jodi a. E kite m di w byen, nou prale nan Labib. Labib di konsa, Labib di konsa, gason an sipoze travay pou l okipe madanm li ak pitit li. Dakò? E ou pa ka kite fi a li pou li ap bourike, paske fi a gen yon pakèt travay l ap fè lakay ankò, lè fini lè w fini ankò pou w lèse l al travay. Fòk ou degaje w menm pou w travay. Ilèvrè ke vrèman vre, tout moun sipoze travay, men fi a li menm li gen travay pa li espesyal pou l fè. Gason an sipoze travay pou l okipe madanm li ak pitit li. E dotan plis tou m ap di tou, e yon gason ki pran tout responsablite l, ki kite tout chay la sou do yon fi, e se yon abi ou fè l. Manmi, m okipe! E m ap di ankò tou, nan Brezil, tou genyen sa ki rele e sante gratis, lopital gratis sa, nou gen sa agogo. Dakò, se sa ke m t ap di w. E lè fini kesyon m ap poze, m ap di w konsa, kote, ki kote w ap viv la kounye a, kote w kite Jera? Dakò, m wè w kite e feyton an, e kote w kite Jera? E sa, sa se, fò m di w byen sa se, se feyton pa m. E gen de jou, se mwen ak madanm mwen n ap goumen pou sa. Ok. Wè, e, Antouka, m te kontan gen ou konnen. Ok, m salye w avèk tout madanm ou. M kontan pou entèvansyon w fè a, paske sa w fè a li biblik, egzakteman. Bib lan mande pou pou gason an pran swen madanm ni. Biblikman, gason an dwe pran swen madanm ni a tout pitit li. Ebyen, se te yon plezi, e yon lòt fwa, n ap gen lòt sijè, m ap. Mezanmi, lè a anpil nan menm la, m prale, m prale. Se te yon plezi pou m te avèk nou e aprè midi an. Nou pale anpil, nou dyaloge anpil, anpil e pawòl tonbe. M aprann anpil bagay tou. E m kontan dènye moun m te resevwa a ki, bon mwen menm m t ap pase sou sa, m t ap pase sou sa. Biblikman palan, Bib lan di gason an, gason se chèf kay lan, li dwe travay pou l pran swen madanm li ak pitit li. Kidonk, m ka eseye konprann ke nou nan yon peyi etranje, ok. Nou nan yon peyi etranje, tout moun ap travay se vre. Tout moun ap rantre kòb se vre, men gason an pa bliye, gen bagay ou dwe pran an chaj, paske Bib lan di, ou se chèf kay lan, ou dwe pran swen madanm ou ak pitit ou. Se te yon plezi pou m te avèk nou aprè midi an, se p ap yon dènye jou. E rete avèk gras Bondye, mwen kache nou anba zèl Kris lan, pou Bondye pwoteje nou, kouvri nou e rann nou envizib nan lari an. Sitou sila yo ki Ayiti, sila yo ki. ki nan Lèzetazini, pou Bondye pwoteje nou lè nou pral travay. Nan somèy nou, nan dòmi kou nan je klè, se pou Bondye rann nou envizib. Mwen kontan avèk nou, nou konnen deja ke mwen renmen nou, nou sou kè m. Yon lòt fwa, n ap jwenn yon lòt moman konsa. Bye bye!